Moïse Jean Charles nèg tèt cho. Gade pwopo, koupe l lage l. C'est une honte. Ou fè moun wont, Moïse Jean Charles. Fè moun wont. Moun pa ka pran w oserye ankò. Gade pwopo. Alò kounye a, pou n ta tonbe nan menm bagay, yon konsèy, li gen Lavalas, li gen PHTK, li gen Claude Joseph, li gen André Michel, li gen nèg Laurent Lamothe, li gen nèg Aristide, li gen nèg pitit Dessalines. Tout nèg sa yo, se yo menm ki kraze peyi a, nou pa bezwen nèg sa yo ankò. Ke Ayisyen pran desten an men. E Ayiti, pou Ayiti refè sifas, fò nou fè yon lòt 1803. M p ap ba l non, pa di m te. Medam, mesye, bonjou, byenveni sou chanèl Moun Afè Bon TV. Vwala, se yon plezi li ye pou nou dèske nou avèk ou nan moman sa. N ap di w deja bon dimanch, bon dimanch, wi, dimanch de Pak, medam, mesye, evidaman, ou menm ki konn priye, kontinye priye pou mè, pou vòlè sa yo, kòm amè pran konsyans pou y amè libere peyi Dayiti, medam, mesye, priye, fè sa n kapab, paske jan nou wè konplo yo miltip, non, non, sou do peyi Dayiti. Men pandan n ap pale de sa, nou aprann ke, medam, mesye, gen yon elikoptè, yon elikoptè ki ta touche pa bal. Evidaman, nou pral tou pale de sa, nou pral te ba w plis eksplikasyon. N ap raple w ke ti mesye yo te di ke yo menm, depi se elikoptè k ap vole, ebyen wi, y ap tire sou yo. Ebyen wi, efektivman, gen yon elikoptè ki touche pa bal. Nou pral touche sa pou ou, medam, mesye. San konte, ebyen wi, nou kapab di l ofisyèlman Ayiti an gè. Lè nou pale de gè, n ap pale de konplo ki ap fèt sou do peyi Dayiti. N ap pale de la Repiblik Dominikèn. Malgre ke jisteman kanal la fin fèt, dlo ap koule, ou wè e pa mechanste, yo bloke dlo an yon fason pou nou pa viv. Kòman rele sa? Se lagè. Lè w ap gade nou gen yon ekip swadizan dè Ayisyen parèy nou ki ap lite pou peyi a kraze, pou peyi a pran entèvansyon, sa se lagè l ye. Men se domaj ke pèp la poko konprann sa. Men jan nou di l nou la, fòk nou kontinye batay, medam, mesye. Odela de sa, wi, gen plizyè, plizyè aktyalite nou pral touche pou ou, san konte, ebyen, divizyon la. Divizyon ki genyen la nan konsèy prezidansyèl la, sa vle di kwa? Ebyen, nou aprann ke ekip ki sou pouvwa la, ti rès ekip lan la, sanble-t-il ke se yo ki bloke, se yo ki bloke pwojè a la pou kounye a la, yon fason, e de fason ofisyèl pou keseswa ekip EDE a, keseswa rès ekip Montana la pou ta pran pouvwa ofisyèlman. Donk, ekip Ariel la la, kenbe, y ap goumen ant yo la. Y ap goumen ant yo, nou pral touche sa pou ou. Avan sa, n ap salye deja Amalik epi Richardson. Amalik, tou dabò, m salye w. Ebyen, n ap salye tout moun k ap koute Moun Afè Bon TV, MAB, atravè mond lan. Epi nou la pou nou done w lè jis e fè dè analiz pou moun yo konprann e debleye tout sa k ap pase ann Ayiti la. E premye bagay pou nou konstate, nou konstate ke nou an gè, e nou an gè avèk Core Group, nou an gè avèk la Repiblik Dominikèn ki refize nou viv malgre tout efò dyaspora fè avèk ekip ki Wanament la pou fè kanal la. Nou wè ke yo vle bloke dlo a pou nou pa twouve dlo, pou nou fè manje, pou nou manje, pou nou plante, pou nou rekòlte, epi pou nou distribiye. Donk yo vle toujou ke se yo pou ki ta ban nou manje, manje twazyèm men, sa se premye men manje a yo vann li, dezyèm nan yo manje la Repiblik Dominikèn, twazyèm sa k pa bon an, se Ayisyen yo ta renmen pou k ap achte l nan men nou, nan men yo. Alò, nou di non, nou di efektivman ke gon kote nou ka pote plent pou moun sa yo, byen ke nou konnen ke moun sa yo nan konplo a tou, caricom, l'ONU, l'OEA, men gen lòt kote nou ka ale, yon delegasyon ka ale pote plent moun sa yo pou sa k ap fèt la, ki se kareman yon vyolasyon de dwa moun nan pwòp peyi nou ki pataje yon lòt peyi avèk yon peyi ki rele La Dominikani. Donk, enstans kanal la sipoze ale a dotre nivo e kreye jisteman des lettres ouvertes et des plaintes e distribiye l patou. Distribiye l patou pou moun yo konnen sa k ap pase egzakteman nan relasyon sa ke nou an dwa pou nou pran kanal la, nou an dwa pou nou pataje dlo a. Vwala, e n ap pwofite salye jounalis pa nou, Richardson. Richardson, n ap salye w. Nou salye Jimmy, nou salye Amale, epi nou salye tout moun ki ap swiv emisyon sa a, ki sou Moun Afè Bon TV. Efektivman, jodi a, nou la, nou pral pale, nou pral fè deba, nou pral esplike oditè, oditris nou yo, ben, bon, popilasyon an, tout moun ki branche emisyon sa a, nou pral esplike yo sa k ap pase pa bò isit, notaman jan w sot di a la, kesyon elikoptè sa a, genyen kapitèn fransè a, n ap pale de veso Adrien Charles, li menm ki konfime ke yo gen yon elikoptè ki touche pandan yo t ap eseye evakye yon seri de fransè ki genyen pa bò isit, n ap pale de ann Ayiti. Efektivman, li konfime nouvèl la, epi gen lòt pwen ankò nou pral pale, ebyen, nou la, nou la Jimmy. Wi, efektivman, medam, mesye, une fois de plus, mesye dam, n ap deja di popilasyon an, pèp ayisyen, an nou pa an nou pa dekouraje. Nou konnen nouvèl yo pa two bon, men se si sèten nou pa ka abandone peyi Dayiti. Pa bliye se la yo vle rive avèk nou. Se la yo vle rive avèk nou pou ou menm pou lèse tonbe, pou di you know what, ban m ba sa k ap pase Dayiti, ban m fèmen zye m, sa pa enterese m. Non, se la yo vle rive menm. Fòk nou batay, medam, mesye. Nou dwe goumen. Une fois de plus, nou di tout moun bon dimanch Pak. N ap lite toutotan gen san k ap koule nan venn nou, nou la. Mesye, ann deja rantre dirèkteman sou kesyon elikoptè sa, frè pa m, Richardson, m panse se serye kanmenm. Èske akizasyon sa yo vrè ou pa? Men Richardson, ann deja touche, ebyen, yon elikoptè ki touche pa bal pandan ke jisteman yo t ap evakye plizyè resòtisan fransè. Wi, Jimmy, wi, Amali, efektivman. Gen kapitèn fransè, bon, ki nan lame fransèz, n ap pale de veso Adrien Charles, li menm ki konfime ke gen yon elikoptè ki touche pandan y ap eseye evakye yon seri de fransè ki ann Ayiti. Efektivman, nouvèl la, li te tonbe pandan tout jounen an, men tout moun t ap eseye chèche konnen ki verite ki genyen nan sa, ki kote sa pase. Men fòk mwen di w, efektivman, kapitèn fransè a, nou sot di non li la talè a la, n ap redi li ankò, ki se Veso Adrien Charles, misye konfime efektivman ke gen yon elikoptè fransè ki touche pandan ke yo t ap eseye pran yon seri de fransè, bon, evakye yo pou ale avèk yo nan, bon, retire yo ann Ayiti, paske se plan sa yo genyen sèlman, se annik vin pran moun pou yo ale, se yo fin lage nou nan sa nou ye la, yo kraze peyi a nan men nou atravè Core Group, depi w di Core Group ou wè moun sa yo ladan tou, Etazini, Lafrans, Kanada, tout ladan. Kounye a la, pandan y ap vin pran fransè pou yo ale avèk yo, efektivman, gen yon elikoptè ki pran bal. Men, fò m di w, yo pa presize ki kote sa pase. Men pa bliye, ti mesye ak zam yo, men se konsa m rele yo menm, nèg ak zam yo te toujou di kèlkeswa elikoptè ki pase sou tèt yo, kèlkeswa kote l pase, y ap tire sou yo. Bon, jan sa yo te gentan di l li, efektivman, jan m te di talè a, gen yon elikoptè fransè ki touche. Men fò m di w Jimmy, Amary, men yo pa presize. Bon, n ap eseye chèche plis detay nan ki blòk, nan ki kote sa pase, nan ki zòn. Bon, se si se nan zòn metwopolitèn nan, paske se la yo t ap, elikoptè ap vole depi semèn pase. Tout semèn pase, se rete popilasyon an rete li wè yon seri elikoptè ap vole sou tout tèt yo, san yo pa konnen ki kote yo sòti. Bon, ou gen elikoptè, premye gwoup moun ki kòmanse anvan, se ameriken yo. Ameriken yo gen yon kote la nan blòk Dèlma 42, yon klèb, bon, sèk. Bon, yo rele l klèb de Boudon, kote nèg konn jwe tenis yo, e la yo fè, yo mete baz yo. E la yo fè, yo mete baz yo, kote yo fè enpe moun vin jwenn yo la. Pafwa, lè se pa pa Boudon yo pase pou yo al pran moun, se anndan Jivena, yo gen yon teren nan Jivena kote yo fè yon seri de elikoptè ap ateri alèz. Bon, tou dènyèman la, m pa konn si w te wè imaj, kote w ap wè yon bann moun yo te vin chèche ki ap bat pou yo moute anvan lòt, prèske mete men, prèske goumen. Paske se kòmsi m ta di w, yo konnen gon bagay ki pral pase nan peyi a, e si yo okipe, tout ap bat pou yo kouri pou yo moute avan, pou yo moute avan. Bon, se Ameriken ki kòmanse avan, nan leve moun pa yo, fè yo vin chèche moun, jan m di w la, se sou teren klèb de Boudon, e yo vini, elikoptè ateri ap vin pran moun tout tan, epi gen yon kote tou yo genyen nan Jivena, se la y ap ateri, elikoptè ap ateri, vin pran moun pou yo ale avèk yo. Wi, jan m sot di a Jimmy, bon, li konfime. Kapitèn fransè a konfime sa, gen yon elikoptè fransè ki arive touche, se veso Adrien Charles ki konfime nouvèl la. Antouka, medam, mesye, se jan ke nou n ap konfime pou ou la. Efektivman, selon kapitèn nan, bon, misye di ke jisteman, ebyen, te gen ijans kanmenm, e nan kad elikoptè sa, efektivman, ki te touche pa bal. Men jan w di l lan, Richardson, yo pa di egzakteman ki kote, ki, kòman sa fè rive. Men n ap raple w ke elikoptè sa, jisteman, se seri de elikoptè ki te sipoze pase pa la Repiblik Dominikèn pou ale vè la Matinik. Donk, medam, mesye, evidaman, gen moun k ap poze kesyon, paske pa bliye, gon kanpay k ap fèt la, gon kanpay de pwopagann negatif sou peyi Dayiti. Si nou ouvri nenpòt pòs radyo, televizyon a lechèl entènasyonal, zanmi, mesye dam, se de Ayiti y ap pale w, men negatif kòm dabitid. Men kounye a la, e kòm swadizan e kapitèn nan bay enfo sa, misye pa menm presize yon imaj. Li pa menm vini avèk yon imaj, yon videyo pou ta di ok, efektivman, men elikoptè a kraze vrèman, men yo te tire sou elikoptè an. Li pa presize anyen. Sèl bagay ke nou wè li presize, li di w ke jisteman, ebyen pasaje yo, yo reyisi evakye, kòmsi san pa t gen vrèman twòp pwoblèm. Men yon fason pou nou di, èske nou kapab kwè nan bagay sa, ou se ankò sa rantre nan kad pwopagann negatif sou do peyi Dayiti? Wi frè m. Bon, wi, fòk pou nou fè swit de sa w sot di a, Jimmy, efektivman, si yon elikoptè touche, yo tire sou elikoptè a, omwen nou ta gen yon ti imaj, yo ta fè nou yon ti imaj, epi yo ta di nou ki kote sa pase. Se kòm ta nou se yon plan bagay yo fè. Yo jis lage nouvèl la, kounye a ou menm w a eseye, w a eseye al reflechi pou kont ou, ki kote sa pase. Sa vin fè moun ap eseye konprann, èske gon verite nan sa. Si yon nouvèl konsa ta pase, ta gen, bon, ta tout bon. Fò ta di nan ki blòk sa pase. Epi tou, sèlman, kapitèn nan konfime ke efektivman yo tire sou elikoptè a. Apre sa, l di, pasaje yo, yo pa gen pwoblèm, yo pa gen ladan yo blese, men yo te arive ale avè yo kanmenm. Men, m panse, yon bagay konsa pase. Ou t ap di nou nan ki blòk sa pase. Kounye a, nou menm ki ann Ayiti, oubyen nou t ap eseye chèche al chèche konnen si se vre. Bon, jan w di a wi, se yon fason y ap fè pou yo kapab sal imaj peyi a. Se konsa nèg moun sa fonksyone depi lontan, se vann yon seri de move imaj sou peyi a. Kounye a la, pou yo ka montre eta nou. Ou konnen sa k te li lè li tan pou nou gen yon seri dèzòm responsab, pou nou kapab fè yo konnen ke sa y ap di li peyi a e pa sa l ye, e pa sa l ye, pou nou kapab voye yon lòt imaj pozitif pou peyi a. Vwala. Men Amalik, pandan se tan, medam, mesye, n ap raple w se yon elikoptè fransè. N ap raple w se yon elikoptè fransè, ebyen nou kapab wè Lafrans, anpil nan moun sa yo, se pa bato ke yo te evakye, en, fò n pa bliye ti pati sa egalman. Wi, gen kèk ladan yo ki te pati pa elikoptè, men nou wè ke la majorite, se vrèman gwo, gwo bato ki te vin chèche yo. Amalik, ou menm, kòman w konprann sa bò kote pa w? Bon, se tout se menm plan e pou jistifye okipasyon an, se menm plan pou jistifye ke yo dwe rantre nan peyi sa a pou yo vin mete lòd, se menm plan pou montre ke peyi a envivab, e ke me gen bal pèdi, se gang ki atake yo, alòske ou wè yo pa ka ba w lè jis vrèman de kote bal la soti ki atake moun yo. Donk se tout òganizasyon de plan pou yo rantre nan peyi a, pou yo al pran yon rezolisyon nan l'ONU, mete caricom ladan, mete l'OEA ladan, epi yo di bon peyi sa a se yon peyi envivab, donk n ap rantre pou nou okipe l. E nan menm plan dokipasyon an, y ap pral pran yon tchoul, yo mete sou pouvwa a, yon prezidan pèpetwèl, epi pou yo ka jistifye pou yo eksplwate min yo. Y ap pral di, si yo eksplwate min yo, Ayisyen pral gen ladan tou, men se yon ti minorite Ayisyen ki pral gen ladan, menm ti minorite patripòch ki soti nan caricom nan, epi k ap pral genyen jisteman sekirite, kòm André Michel bezwen gen sekirite, e yo ka menm fè se André Michel ki ranplase Ariel Henry, paske l ap trè difisil pou yo vin mete Ariel Henry ankò nan figi nou la a. Donk, se pou nou rete veyatif, se pou majorite pou pèp la rete veyatif nan menm evakyasyon y ap fè sa de resòtisan yo, y ap chache yon manyè pou yo di ke men yo menm tou gang atake yo, e ke kounye a la yo pral chita nan l'ONU pou yo di men yo viktim tou, men gang atake yo, e ke bon peyi sa a fè yo antre pou yo okipe l, vin vòlè tout sa ki gen ladan anba sousòl peyi a. Ah, mesye, pandan se tan n ap avanse, e une fois de plus, nou p ap rete twòp sou sa. Kanmenm, e fò nou touche, e lè nou di ke jisteman, gen yon divizyon la nan kesyon caricom nan, medam, mesye, ki sa l ye? E m panse ke m kapab jis fè yon rezime pou nou touswit. E platfòm pati politik e rèd ki denonse konsèy minis lan ki nòmalman ki te dwe deja e pibliye arete a. Tande byen, medam, mesye, jisteman, platfòm politik rèd, lè nou pale de rèd, n ap pale de ede tout ekip lan, ekip Claude Joseph la, yo tout, ebyen, yo denonse. Vwala, yo denonse, yo denonse minis ki gen la aktyèl yo, mesye yo refize pibliye nan Le Moniteur, jisteman, ebyen, kòman n kapab konprann sa, medam, mesye, paske la, gon goumen la, gon konfli la, nan kesyon koulèv 7 tèt yo la, Richardson. Sa w wè k pase la, Jimmy? Gon nèg, mesye yo gon, bon, mesye dam yo, yo gon mache prese nan kò yo. Se yon mache prese. Yo vle pran pouvwa a tou pri, kèlkeswa jan l ye a, fòk konsèy 7, 9 moun nan enstale. Se sa k pase la. Men fò m di w, yè te gen yon reyinyon ki te fèt o Konsèy dè minis. Bon, byen ke nou konnen pou gen Konsèy dè minis, fòk gen prezidan. Pa gen prezidan, bon, nèg yo gen lontan la, y ap plede fè Konsèy dè minis. Bon, efektivman, yè yo fè yon Konsèy dè minis. Apre konsèy la, apre pale anpil, pale anpil, Konsèy dè minis la kòmanse jis bò 10 zè nan aswè. Jis bò 10 zè yè swa l kòmanse, alòske yo te anonse l byen avan l ap kòmanse bò 8 è, wi m di 9 è 30. Li kòmanse jis bò 10 zè yè swa. Se yon fason pou yo kapab wè, bon, pou yo te kapab soti avèk arete sa, paske tout yè nan lajounen, bri ap kouri di arete a t ap soti nan vandredi swa. Se sa. Lè konsèy la fenk derape, minis ki te prezan yo, bon, fò m di se Patrick Boisvert, e li menm ki t ap prezide, bon, reyinyon konsèy dè minis la. Lè li fèk kòmanse, minis ki te la yo, yo evoke, yo pa wè okenn tèks de lwa, yo pa wè okenn tèks de lwa ki kapab fasilite rantre an fonksyon konsèy prezidansyèl sa. Bon, vin gen pale anpil, pale anpil, pale anpil. Bon, tout jodi a ankò, tout maten an la, pandan jounen an la, vin gon pale anpil. E lè sa a rèd, ede, konpwomi istorik, paske depi w di rèd, ou wè Renald Luberice, ak tout madanm Esther Doristal, bon, ou menm si Esther Doristal, Esther Doristal, madanm jounalis la, Esther, bon, m bliye non siyati, madanm misye, madanm Renald Luberice, li wè, Se Seren ki ladan tou, ou di, ou wè Claude, konpwomi istorik la, se plizyè lòt antite ki andedan li. Li fè sòti a, talè a la nou aprann ke gouvènman sa ki la, li kreye yon, li mete yon komisyon kanpe. Komisyon sa, li genyen Michel Patrick Boisvert ladan, yon komisyon de 4 moun pou fasilite rantre a. Sa vle di, bon, yo gen dwa, e yo menm ki pral kòmanse pale avèk moun ki nan konsèy sa yo pou kapab montre yo kòman yo kapab rantre oubyen vin enstale jan yo vle fè l la. Li genyen Michel Patrick Boisvert ladan, genyen minis komès la, Ricardo Saint Jean ki ladan, epi Emile Prophète, m ap pale, li menm di Emile Prophète, ou gentan se minis teritwa pèdi a, epi José Pierre Louis. Se sa nou fenk aprann la ki tonbe la, se yon fason pou yo kapab pèmèt enstalasyon oubyen fè arete a sòti pou enstalasyon konsèy prezidansyèl sa. Bon, depi yo di konsèy prezidansyèl, nou gentan wè se nan palè dirèkteman yo pral enstale yo kanmenm. Men fò m di w, nan menm kesyon konsèy prezidansyèl la, ou sonje byen avan, te gen yon goumen ki t ap fèt pou konnen kiyès ki pral prezidan konsèy sa. Dènyèman la, nèg yo lanse, bon, yo te pral fè yon eleksyon la antre yo menm, men fò m di w, nèg yo te vle a tou pri, fòk se Fritz Jean ki pou pase. Men fò m di w, Fritz Jean se nèg Montana. E depi w wè Fritz Jean, ou wè Montana, ou vin wè tèt sendik. Depi w wè tèt sendik, ou wè se tyoul Bidjo. Depi w wè tèt sendik, bon, misye se yon nèg ki responsab kesyon ekonomi oubyen bagay finans nan bagay Bidjo. Sa vle di, depi w wè w nan Montana, ou tou wè se yon pouvwa nèg yo te pran pou yo al lage bay Bidjo. Men, an menm tan tou, nou vin gen yon lòt enfòmasyon ki tonbe, yo di Edouard Baussan li menm, l ap goumen a tou pri la, pou l wè si l te ka fè. Sa vle di, boujwa yo la, nèg oligak sa yo, yo pa janm pa la. Vle di, misye ap goumen a tou pri. Èske nou kapab esplike moun yo egalman, medam, mesye, pandan nou tande tout sa k ap pase la, gen yon goumen la alentèn, menm nan mitan oligat yo la, menm ant yo menm, y ap goumen pou pouvwa la. Se sa pou konprann. Y ap goumen pou pouvwa la. Wi, frè pa m. Wi, efektivman, menm nan mitan yo, paske se konsa, ou konnen, nèg oligak sa yo, yo gen pyon yo tout kote, yo rive plase pyon yo tout kote. Edouard Baussan li menm, enfòmasyon nou gen la, l ap goumen la, tout sa l vle se fè Leslie Voltaire pou vin prezidan konsèy. E depi w di Edouard Baussan, ou wè nèg ki vle, ki jere tout waf oubyen pò nou gen isit yo. Paske misye, kòmsi m ta di w, genlè papa l a manman l te siyen waf, te siyen pò depi lontan, bagay sa yo e nan men misye yo ye. E Nou pale de Edouard Baussan, lè Baussan. Wi, wi, Baussan. Misye vle la, fòk se Leslie Voltaire. ki pou ta vin dirije konsèy prezidansyèl sa. Nou menm aprann ke misye dispoze 1,5 milyon dola ameriken pou chak moun ki ta deside vote, pou bay Leslie Voltaire grenn vòt la. E pa bliye se 7 de obsèvatè. Sa vle di omwen misye bezwen 4 moun la pou l asire l la ke se Leslie Voltaire ki ap pase. Men, antretan, vin gon lòt ekip la li menm, ekip sa li menm, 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 fò m di w, sèl moun ki pa gen alye nan mitan 7 moun sa yo, se sèl Edgar Leblanc. Edgar Leblanc pa gen alye. E sèl li pou kò l la nan mitan an. Men lòt gwoup la ki genyen Gérald, lòt gwoup la li gen Gérald Gilles ladan. E pou m di w Gérald Gilles, ou wè akò 21 desanm. Akò 21 desanm, se Gérald Gilles. Epi ou genyen Rèd Ede Konpwomi Istorik, Smith Augustin. Sa se gwoup sa yo ansanm, nèg pitit Desalin nan, Ventilè, nèg Okap la. Epi ou vin gen Laurent Saint-Cyr ki fè pati 4 moun sa yo. Jan w wè tout moun panse Laurent Saint-Cyr se nan bò Fritz Jean l te ye. Si avan l te moutre l al kanpe, pou kounye a n ap pale la, e 4 gwoup moun sa yo. Sa vle di nenpòt eleksyon ki ta fèt la, pa etone w w ap wè Gérald Gilles ki pase. Sa se Edgar Leblanc, li plis ka vin rejwenn moun yo paske l pa gen alye. Pou w konte sou vòt yon seri de moun, fò w gen alye. Misye pou kò l. Epi tou nèg yo pè tou pou yo pa lage konsèy prezidansyèl la bay Edgar Leblanc pou l pa vin ranfòse OPL. Men tout bagay sa yo tou k ap fèt anndan an. Pa bliye Edgar Leblanc se dirijan yon pati politik. Misye nan tèt OPL ki se òganizasyon pèp an lit. Vwala. Men, jis yon segonn, jis yon segonn, n ap esplike w. Pe enpòt ki gwoup n ap pale w la, medam, mesye, yo anpil. Men pa, yo gen yon bagay an komen. Yo gen yon bagay an komen, se vin ranpli pòch yo. Nou tande yo deja ap bay madanm, bay madanm, bay fanmi yo pòs. Pandansetan, pa gen kesyon Ayiti la. Pa gen Ayiti k ap pale la. Tout moun ap defann ti gwoup pa yo, e pou gen pòs minis, eksetera. Men pa gen Ayiti. Ayiti pa sou tab la, oke? Se la nou ye, frè m. Non, ou klè, Jimmy, pa gen kesyon Ayiti la, non. Pa gen kesyon Ayiti, nèg yo se pouvwa yo bezwen pran pou kapab vin jere tèt yo. Pa gen kesyon Ayiti la. W ap wè nèg yo se goumen y ap goumen la, e kèlkeswa jan l ye a, nèg yo vle, fòk konsèy sa a li enstale. Bon, byen ke nou pa konnen kòman yo pral fè pou enstale li, oubyen si l ta, bon, sa a li klè pou tout moun. Si nèg yo al eseye fòse la pou fè konsèy sa a enstale, bon, e bon, li p ap dire, li p ap dire lontan. Paske nou raple yo te fè sa deja. Bon, istwa, istwa, istwa yo la. Te gen yon konsèy yo te enstale deja, te gen 13 moun, 1 mwa l te dire. 11 mwa. M kwè blòk 55, 56 yo. 11 mwa. M ap di, m di 11 mwa. 1 mwa. 1 mwa sa te dire. Sa vle di se pa, afè, popilasyon, m kapab di pèp, pèp la pa nan kesyon konsèy prezidansyèl avèk moun. Men se sa nou wè nèg caricom yo vle. Bon, depi w di caricom, m wè Etazini, paske ti peyi sa yo, tout sa k ap fèt la la, se Etazini ki dèyè l. Menm lè w wè caricom pran pòz se li menm k ap fè tout bagay, e voye yo voye l devan. Se Etazini k ap fè tout sa k ap fèt la yo la. Men tout sa nèg yo vle, se enstale konsèy prezidansyèl la. Bon, nou pa konn kijan yo pral fè li, e pa bliye ti mesye nèg ki avèk zam yo, yo menm yo di fòk yo negosye avèk yo. Pase gon deklarasyon ke Babekyou fè la, Jimmy Cherizier. Wi, fò n touche sa. Pa al two vit, pa al two vit, fò nou pa al two vit. Wi, m pa konn si, vwala, m pa konn si Amalik t ap reyaji egalman, medam, mesye. Se si e sèten, tout sa k ap fèt la, mesye, ti mesye ame yo fòk yo ladan. Men kounye a la, Amalik, m pa konn si w ap reyaji dabò, avan ke nou pouswiv sou ekip ti mesye ame yo, pou pa di Jimmy Cherizier, ki pale la egalman. Bon, ti mesye sa yo fè yon kou entelijan. Premyèman, gen yon kou politik yo bay ke nou pap ka nye l, se yo ki mete Ariel hors d'état de nuire. Se yo ki mete Ariel deyò. Dayè, se premye kou politik yo fè. Dezyèm kou politik yo fè, yo soti nan gang rival epi yo rele tèt yo Viv Ansanm. Donk, y ap swiv Jimmy Cherizier. Donk, se lè sa ou wè se Jimmy Cherizier ki lidè pami tout ti mesye sa yo. Donk, paske ti mesye sa yo, sa Jimmy Cherizier fè yo konprann, se ke si yo pa mete tèt yo ansanm, oligak pawofis siwo-libanè, ejipto-palestinyen, jwif israelyen yo, avèk milat istorik e grimo istorik yo, ki nan gang, ki nan trafik dògàn, ki nan trafik dwòg, ki nan trafik alkòl, ki nan trafik katouch, y ap elimine yo. paske yo fin sèvi avèk yo, y ap jete yo tankou yon kapòt nan poubèl. Se sa ki ap jwe la a. Ti mesye yo, se pou sa ke yo pa rele tèt yo gang ankò e ke yo pa nan rivalite pou teritwa de vòl e de kidnaping e de vyòl ankò. Yo di tout lajan sa yo genyen an kounye a, an yo retounen yo kont papa yo, moun ki fè yo a. E kiyès ki fè yo? Se oligat kòwonpi yo. Se Siryen, se Libanè, se Ejipto-Palestinyen, Jwif Izrayelyen, avèk kèk milat e grimo ki gen kòb. Se sa k ap jwe la. Donk, mesye yo te kenbe ti mesye sa yo pou yo kontinye avèk sistèm peze souse a. Donk, yo menm ankò, yo vire zam yo nan dèyè ti mesye sa yo, paske ti mesye sa yo di konsa ke yo ka denonse ki moun ki te konn ba yo zam. E si apre yo denonse ki moun ki pral ba yo zam, lajistis entènasyonal pral arete oligat yo? Paske jistis ayisyèn nan pa vo anyen. Ou wè menm Jovenel Moïse yo pa ka ba l jistis. Donk, se jistis entènasyonal la k ap pran sa an konsiderasyon, temwayaj ti mesye sa yo, epi k ap vin arete mesye sa yo. Alò, on bann nan yo, avan ke yo vin arete yo, y ap kite peyi Dayiti. Se sa k ap jwe la. E se yon gè ant gang a kravat e gang a sapat k ap jwe la. Paske si gè sa pa jwe, ti mesye yo y ap pèdi lavi yo nan kenenpòt envazyon dokipasyon gen ann Ayiti, se yo y ap sible, se pa ti mesye e cheve kalalou yo y ap vize. Donk se sa k ap jwe la. Paske blan an li menm fè l sove sistèm peze souse a, paske se la ke li fè yon bann machandiz rantre ki koute tèt nèg nan magazen nèg sa yo, e ki li menm se nèg sa yo kote y al achte, se Ozetazini, se Kanada, se an Frans, se an Repiblik Dominikèn. Donk, yo, Core Group la vle sove sistèm peze souse a pou pèmèt ke establishment politik entènasyonal oksidantal la fè lajan sou do Ayiti. Ok, an nou pran e jisteman e Barbecue e Richardson pi pa la swit nou gen yon voice pou medam mesye bon koute Guy Philippe paske lè nou di e m pap di se sèl Guy Philippe ki espwa peyi a men nan sa nou ye la medam mesye se tris bagay yo grav Guy Philippe se solisyon peyi a seryezman e wi frè pam ann pale de Jimmy Cherizier nan ka sa. Wi Jimmy, genyen Jimmy Cherizier, Barbecue, misye fè yon sòti jodi a, genyen yon medya entènasyonal ki te fè yon entèvyou avèk misye. Nan deklarasyon li, Jimmy Cherizier di klè, li di li menm, yo menm nan Viv Ansanm, fòk yo sou tab negosyasyon, yo prè pou yo negosye. Se ekip ki la yo ki pa gen volonte pou chita avèk yo e fòk yo sou tab negosyasyon yo. Paske pa bliye, misye te di w lòt jou tou, e de fason, lè w gen zam nan men w, swa ou mouri oubyen w al nan prizon. Sa vle di, nèg yo fè yon kalkil kounye a la, yo te gen yon zam nan men yo, menm moun ki te ba yo zam lan, kounye a vin oblije pè yo paske nèg yo deside vire bouch zam lan sou moun ki te voye l ba yo a, ki konn ba yo l deja. E bon, li klè, byen ke nou poko, yo pa janm vle bay tout non moun ki te konn ap bay nèg yo zam, men nou konnen ke se nèg anwo yo, mesye oligak kowonpi yo ki ame yo, pou yo te kapab jere biznis yo pou yo. Bon, kounye a la menm zam sa, nèg yo deside vire l kont yo. Paske Babekyou klè, li di se 2 jan, swa ou ale nan prizon oubyen mouri, yo deja konnen se sa zam nan ye. Gon bagay Mike sot di la ki trè enpòtan. Lè nèg yo kenbe zam nan men yo, efektivman, avan sa, gen yon, yo potko konprann lojik la dirèkteman. Bon, sa vin pase kounye a la, lè yo vin mete tèt yo ansanm, yo vin kreye Viv Ansanm. Men fò m di w, yo te gentan eseye sa deja, ane pase an yo, nèg yo te al eseye kreye Viv Ansanm nan. Nan menm jou a, li kraze nan men yo. Paske nan menm jou a, pandan Tayson ap rantre Site Solèy, e li vin nan, bon, Tayson potko mouri lè sa. Li vin nan goumen avèk yon lòt gwoup ankò, menm kote a, Viv Ansanm nan kraze. Men, sa te pran, bon, li pran di tan. Bon, aprè nèg yo retounen la ankò, yo kreye Viv Ansanm nan, men jiskaprezan, li ap fè chemen li. Paske nèg yo klè, yo di kwa ke yo menm nan Viv Ansanm, fòk yo retire peyi a nan sa li a, yo konsyan ke gon seri de bagay yo te konn ap fè avan, ki pa t bon. Yo te konn ap fè popilasyon an ki pa t bon. Byen ke jiskaprezan gen moun ki toujou ap rale, bon, pale avèk yo pou di yo ke, bon, eseye wè, gon seri de bagay malere malerèz ki genyen, bat pou nou pa atake moun sa yo, paske si n ap goumen pou popilasyon an, bat pou e pa menm moun sa yo ankò nou fè viktim. Bon, efektivman, bon, Jimmy Chérizier jodi a, jan m sot di la, li fè yon sòti, li di fòk yo sou tab negosyasyon e pa bliye nèg sa yo, yo pou bokou nan kanpe lwen Ariel la, yo pou bokou nan kanpe lwen Ariel la, paske se yo menm ki pran lèzam epi tou veye ayewopò anwo anba ki vin fè Ariel vin pa ka antre isit. Ou wè tout demach, tout sa Ariel fè pou wè si l te ka antre pa bò isit. Nan premye tan, l pran avyon pou l lage kò l Sendomeng. Bon, ou wè Abinader di avyon pa ka ateri la. Yo fè l fè yon kout, yo fè l fè yon vire tounen ankò, l tonbe Pòtoriko. Sot Pòtoriko, bon, kounye a nou aprann ke l Kalifònya. Bon, tout sa se ti mesye yo ki fè, ki bloke misye lòt bò a. Bon, byen ke te gen 2 minis tou ki te nan yon lòt delegasyon ki te al pou t ale regle bagay yo tou ki te bloke. Men avan yè la nou aprann ke tou lè 2 antre. N ap pale de Emile Prophète, minis teritwa pèdi a, madanm sa, madanm Zizi a. Epi tou gen minis afè etranjè la tou, Victor Généus ki te akonpanye l. Bon, yo fè yon jan la, bon, aktyèlman la, moun sa yo, yo isit. Sa vle di se Ariel la menm yo di w ki p ap antre la. Sa kote li al tou bloke la. Bon, e sa k fè ti mesye yo kwè yo gen pas yo la, e fòk yo negosye avèk yo. Bon, kòman negosyasyon pral fèt, nou pa konnen. Bon, ba yo menm yo di yo dispoze, yo prè, e moun ki pou chita pale avèk yo, pou yo kapab di men kisa bagay la ye, men kisa yo bezwen, kisa revandikasyon an ye. Paske imedyatman ke nèg la gen zam nan men l, l ap fè tout sa yo, li gen revandikasyon. Fòk gen moun ki tande l pou yo ka konn kisa sa yo bezwen, kisa yo di. Pa gen nèg yo di wè pa wè kèlkeswa jan l ye a, peyi a pa ka rete nan sitiyasyon sa l ye a. Paske ou wè tout dènyèman la yo di konsèy prezidansyèl sa e tande yo tande moun di yo pral enstale l, yo pral montre ke sa pa ka fèt. Bon, jiskaprezan n ap ret swiv. Kòm jodi a misye di li pa gen pwoblèm pou negosye avèk yo, èske l pral chanje ide? Nou pa konnen. N ap ret swiv pou n wè sa k pral pase. Men lesansyèl, se ke avan sa, misye te gentan fè konnen Konsèy prezidansyèl sa e sou fyèl yo pou yo enstale l la, sa gen 7 tèt oubyen 9 tèt la. Bon, si Jimmy ap chanje ide, nou poko konnen, men annatandan, misye di l prè pou yo negosye, men negosye a, li pa di nan ki jan yo vle negosye a tou non. N ap ret swiv pou n wè ki jan sa pral pase. Vwala, pa bliye m te ban nou enfo yè, medam, mesye, nou te trè presi, nou te di w ke e menm caricom nan, menm konsèy prezidansyèl la, yo antre nan kesyon e amnisti an. Nou raple n, pa bliye fò nou swiv etap yo. Nou di w ke jisteman menm konsèy prezidansyèl la rantre nan kesyon amnisti. Èske se ta sa ki ta fè ke mesye sa yo di ke y ap negosye? Nou pa ka kòmsi entèprete pou yo. Nou pa ka di bagay ke yo pa di. Nou pridan, fò n pridan. Men nanpèch, se yon fè ke konsèy prezidansyèl la antre nan kesyon amnisti a. Brèf, n ap depoze sa tou piti, mesye. M panse se trè enpòtan. Men, Sa k enpòtan la, medam, mesye, se sèten, ebyen, pèp ayisyen li menm, l ap mache ak Guy Philippe. Mesye, nou menm ki atè a la, Richardson, nou menm ki atè a, e nou wè popilasyon te kapab sòti ankò plis, sitou nan Pòtoprens. Men moun yo kanpe avèk Guy Philippe, men m wè moun yo manke sòti kanmenm. Kisa k eksplike sa, e frè pa m? Nou wè kòmsi moun yo pè pran lari pou yo ta pote senpati yo, lanmou yo, e avèk Guy Philippe, jan l ta dwe fèt nan Pòtoprens lan. Men, ou konnen, men sa k pase tou, Jimmy. Bon, se analiz pa mwen, fò m di w tou. Genyen yon seri de moun ki pa gen pwoblèm pou yo pa pran lari. Yo prè pou yo pran lari. Bon, si ou wè si w fè yon sondaj kounye a la nan peyi a la, majorite moun ke ou al entèwoje yo di w pa gen lòt moun, lòt sèl moun ki kapab retire nou nan sa nou ye la, se Guy Philippe. Men pa bliye depi lè Patrick Boisvert monte la kòm premye minis AI, gen yon kesyon eta dijans epi yo entèdi tou pou moun manifeste. Tout sa ladan tou wi. Yo entèdi moun manifeste epi gen yon seri de moun tou ki t ap viv nan yon seri de zòn, bon pifò moun sa yo, yo pa konn ki sen pou yo rele, gen se nan lekòl nasyonal yo ye, gen se yon seri de lise yo pran e la yo fè yo nan abri pwovizwa. Sa vin rann ke pafwa moun yo pa vle pran lari twòp. Men si kèlkeswa moun ke ou pale avèk li, bon menm ti mesye ak zam yo tou, lè w ap tande langaj yo, yo pa di w, yo pa di w direktèman se pou yo y ap batay pou Guy Philippe non. Yo menm yo pa gen pwoblèm avèk Guy non. Paske Guy te menm gentan prè pou kesyon amnisti a, byen ke talè w sot raple oditwa la ke bon menm moun konsèy prezidansyèl sa yo, ou wè yo vle antre nan kesyon amnisti an tou. Bon, efektivman, pandan plizyè fwa, yo te tante, yo eseye fè yon seri de mouvman isit la, Pòtoprens la. Men, kòm nan kesyon eta dijans la, yo te entèdi pou moun manifeste, lapolis toujou prezan la. Depi w fè yon ti pil ki pral reyini nan kafou ayewopò a, paske se la ke yo toujou demare, bon, y ap kraze l, y ap kraze l. Men m di w, men kèlkeswa moun ou pale a, li pa gen lòt bagay avèk ou, lòt yo pa nan bagay konsèy prezidansyèl, pa nan bagay konsèy prezidansyèl ki gen 7 tèt, 9 tèt. Se Guy Philippe yo vle, majorite popilasyon an se Guy Philippe. Yo kwè avèk Guy Philippe, yo ka retire yo nan sa yo ye la, paske kòm m di w, gon mize la ki tèt chaje la, gon grangou nan lari a la, se pa rans, bagay yo vrèman di la, Pòtoprens. Bon, kèlkeswa jan, èske se moun yo, bon, paske sa ka rive ou toujou anonse ke ou di konsa ke ou p ap aksepte moun reyini. Depi popilasyon men pèp la li detèmine li vle pran lari, bon, èske, bon, sa konn rive tou, paske pèp sa a, se yon pèp moun pa ka konprann. Lè w panse l ap dòmi yon sèl kou wè l reveye sou ou la, pa etonan nan jou k ap vin la, ou wè yo tout pran lari a la, yo tout pran lari a la, yo di w ba nou Guy Philippe. W ap wè jodi a, Guy Philippe te eseye pran yon ti ben de foul la lakay li Pestel nan yon rara. Se pa de moun non k pa swiv misye nan rara. M ap gade yon seri de ti imaj, ti videyo kote misye mete pye l atè la, nan ti rara l te ale la bò lakay li Pestel. Ou wè majorite tout moun Pestel pran lari, soti nan seksyon kominal yo jwenn Guy Philippe. Sa vle di moun yo se Guy Philippe yo vle, bon, e pou moun yo degaje yo ba yo Guy Philippe. Bon, si kèlkeswa jan l ye a, bon, pa bliye, m jan m di w la, pèp sa se konsa l fonksyone. Men w wè l poko janm di l poko janm di w anyen la, e swiv l ap swiv la, yon sèl kou la, w wè li ka eklate sou yo la, boum la, apre sa, pa gen lechwa, se sa de Guy Philippe. Men m rete kwè se mobilizasyon pou kontinye, toutotan ke mobilizasyon an pa kontinye, bon, y ap toujou panse ke pou yo vin ban nou kesyon konsèy prezidansyèl 7 tèt, 9 tèt la, se mobilizasyon pou kontinye atravè peyi a, yon fason pou, bon, pou nou jwenn sa nou bezwen an, ki se Guy Philippe. Vwala, pandan n ap pale de sa, medam, mesye, mwen te, ban m fè nou tande odyo sa. Ebyen, lè nou di ke Guy Philippe, lè n ap gade konplo ki gen la adwat agoch kont peyi Dayiti, medam, mesye, nou mèt di l fò, Guy Philippe, misye, pou pa di se sèl solisyon, nou p ap egzajere avèk lè mo, men se youn nan sèl moun vrèman ki kapab retire Ayiti nan sa l ye la, e m ap pale w pa rapò a politisyen sa yo. Brèf, ban nou fè w tande ekstrè sa, medam, mesye, pa la swit n ap avanse, e Guy Philippe ki t ap reyaji. Vwala, eskize m, eskize m, eskize m, vwala, nou pati pou ou, nou pati, nou pati. Ok, vwala. Nou panse nou prè wi la, mesye, nou prè. Nou tèlman gen voice. Ok. Ok, m pral pran ekstrè sa pou ou. Ok, nou pati la. Yon bagay e Babekyou a, m p ap pale sou sa. Sa m di a, m di l e m ap redi l ankò. M ap pale ak tout Ayisyen, tout moun k ap pèmèt nou jwenn yon sòti nan kriz sa a, san ke san pa koule, si posib. Donk si m pa, m p ap menm ezite pale avèk yon minis, yon ansyen minis, yon direktè jeneral, yon ansyen direktè jeneral, yon premye minis, yon ansyen premye minis, ki pou mwen pi delenkan toujou ke nèg sa yo ki nan lari a, ki pou mwen se vrè responsab pwoblèm ke peyi a ap travèse jodi a la. Si vendeur de patrie sa yo, m pale avè yo, m pa wè pou ki rezon si nenpòt nèg la ka rele m. M poko pale ak youn non, m p ap ba w manti, m poko pale ak youn. Men nenpòt ki vle pale avè m nan m ap pale avè l. E pa gen moun ki kab di m ak kiyès m ka pale, paske sa m ap fè a, se sèlman pou enterè pèp ayisyen. Sèlman pou enterè pèp mwen. Mwen pa gen pwoblèm non brother, mwen pa jwe enkyete w non. Men divèsyon sa yo pou mwen yo pa gen okenn enpòtans. Sèl sa m bezwen se afeksyon pèp mwen, se konfyans pèp mwen e m genyen l e pa gen moun k ap fè m pèdi l. Donk si yo vle fè divèsyon, ke yo fè divèsyon. Paske sa k ap fèt la se pou pèp la l ap ye e pou pèp la sèlman. Donk vendeur de patrie sa yo li lè pou yo chanje bagay sa. Bagay sa fini. Rekreyasyon sa fini. Ayiti imilye a fini. E se mwen k di l e m kanpe dèyè l. Ou tande l? Vwala, nou tande medam mesye. Ban m reprann li pou nou paske li ale vrèman vit. Ban m repran pou ou, ban m repran pou ou zanmi. Ban m repran pou ou vit vit. Ah si se pou bagay e Babekyou a m p ap pale sou sa. Sa m di a m di l e m ap redi l ankò. M ap pale ak tout Ayisyen, tout moun ki kab pèmèt ke n jwenn yon sòti nan kriz sa a, san ke san pa koule, si posib. Donk si m pa, m p ap menm ezite pale avèk yon minis, yon ansyen minis, yon direktè jeneral, yon ansyen direktè jeneral, yon premye minis, yon ansyen premye minis, ki pou mwen pi delenkan toujou ke nèg sa yo ki nan lari a, ki pou mwen se vrè responsab pwoblèm ke peyi a ap travèse jodi a la. Si vendeur de patrie sa yo, m pale avè yo, m pa wè pou ki rezon si nenpòt nèg la ka rele m. M poko pale ak youn non, m p ap ba w manti, m poko pale ak youn. Men nenpòt ki vle pale avè m nan m ap pale avè l. E pa gen moun ki kab di m ak kiyès m ka pale, paske sa m ap fè a, se sèlman pou enterè pèp ayisyen. Sèlman pou enterè pèp mwen. Mwen pa gen pwoblèm non brother, mwen pa janm enkyete w non. Vwala, e medam mesye, se sa n ap di, en. Lè nou raple nou trè byen, lè prezidan Jovenel toujou ap di pa gen sakrifis ki two gran pou peyi an, medam mesye. Se nan kad sa a, w ap tande Guy Philippe di w wi, Nou rive nan yon faz, peyi a tèlman ap koule la, nou oblije chita avèk seri de moun pafwa ke ou pa t ap menm vle chita, medam, mesye. Se sa l ye wi, Amalik. Pafwa, ou rive nan yon pozisyon, ou pa vle chita avèk yon moun, men sikonstans vin fè ke w oblije chita avèk moun nan. Se pa paske w konnen moun nan pa bon non. Mesye, m panse ke nou kapab konprann moun yo e esplike moun yo sa, nan politik lan, ou oblije chita avèk kèk moun, menm lè w konnen l se chat, se lougawou, se vòlè, ou konnen. Men sikonstans vin fè ke w oblije, men pafwa moun yo pa konprann sa. Wi, mesye. Lè w chita avèk yon seri de moun, se jisteman pou fè konprann ke moun sa yo, ou pa ka fè yo konfyans. Paske y ap fè yon seri de pwopozisyon ke yo menm ankò yo p ap respekte. Ok? E se sa ki riz politik la. Se pou sa yo di w ke politik se l'art de la ruse et de compromis. E konpwomi an, une fois ke konpwomi an pa gayan gayan, donan donan, ou fèt pou retire w nan konpwomi sa. Paske si w wè se yon konpwomi de predasyon, de dominasyon, se ke li pa bon pou ou. Li pa bon pou ou antanke lidè, li pa bon pou ou antanke pou devlòpman e enfrastrikti, sipèstrikti, kilti peyi w. Depi w nan yon jan de predasyon konsa, se pa donan donan, se pa gayan gayan, se yon predasyon de neyokolonizasyon, se yon predasyon enperyalis, de dominasyon e de vòl òganize. E se la ke loksidan vle mennen Ayiti avèk caricom, avèk l'OEA. Se paske mèt yo ki se gwoup kriminèl kanibal amerikano-oksidantal teworis la, yo menm yo vle enpoze yo antanke dominatè e objektif yo se kreye laterè pou yo vin pran tou sa nou genyen san yo pa pataje avèk nou. Bon wi, efektivman, chita a pale a li pa pwoblèm. Nou ka chita pale a nenpòt moun depi se an favè peyi a, depi se pou byen peyi a, se pou kapab retire peyi a nan sa li ye a, li pa pwoblèm. Efektivman, Guy Philippe byen di. Men pandan n ap chita tou, fòk nou veye yon seri de moun. Paske pa bliye dènye kou sa a Jean Charles Moïse sot bay la. Misye fin fè yon akò, misye fin antre nan yon akò 7 mas ansanm avèk ekip Revèy la. Ekip Revèy la, donk li te klè ke nan akò sa a, yo t ap genyen Guy Philippe, Jules Duret Durin epi madam Françoise Saint-Vilé. Sonje, de twa jou vin pa pase, misye al bay yon konferans de près kote misye montre ke li atache ansanm avèk kesyon akò 7 mas la, ki se Guy Philippe, Jules Duret Durin, madam Françoise Saint-Vilé. Sanzatann, nou pa t konnen misye pral fè kalite koub sa. Sanzatann, ou tande misye dezinye ansyen sibstiti, bon, ansyen jij Anel Vertilaire. Byen ke apre sa, yo vin kenbe misye atravè konvèsasyon misye te gen avèk Guy Philippe la. E yon son te pran la, e kote misye, yo vin wè anba misye. Sa vle di misye, bon, fò m di tou, an palan de kesyon Moïse Jean Charles la, se premye fwa wi Moïse Jean Charles antre nan yon bagay ou wè l parèt, tèt li parèt wi. Se premye fwa li resi parèt tèt li. Se yon nèg k ap bay kou lontan. Paske mwen raple mwen sou prezidan Jovenel Moïse, tout lè ke misye ap fè yon seri de mouvman isit, ap atake Jovenel Moïse. Richardson, talè, talè, ann pa al two vit, ann pa al two vit, ann pa ale two vit. Lè w pale de prezidan Jovenel Moïse, mesye sa a, ou se youn nan moun ki te konn prezidan Jovenel e byen. Ou se youn nan moun ki t ap travay nan karavàn chanjman sa a. Richardson sa n ap tande la, misye se youn nan moun ki t ap tout bèl imaj karavàn nan, e ou se youn nan jounalis ki t ap pote imaj sa yo pou nou, Richardson, dayè n ap remèsye w pou moun yo wè kiyès k ap pale la, se pa yon moun konsa konsa, se yon gwo towo e ki sou platfòm nan la. Wi frè pa m. Bon wi, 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 jan n di w la, nou gen pou n fè yon ti pale yon lè, paske m raple m tout lè kesyon karavàn sa a, nou nan tout peyi a, mwen menm m te gen yon kameramann ki toujou akonpanye mwen pou al eseye fè popilasyon an wè yon seri de travay ke prezidan Jovenel Moïse ap fè anndan peyi a. Men lè sa a, yon bann moun ki te la nan moman an, nan opozisyon, yo panse se te manti. Yo panse se manti. Alòske nou la, n ap vann, n ap montre travay k ap fèt. Men wi, jan m t ap di w la, avan nou antre nan sa, m ap tounen sou sa toutalè. Jean Charles Moïse ap gade la, se konsa misye fonksyone, depi lontan se konsa, misye se li menm ki te bay Auden Bernadet, wi, minis enteryè sou prezidan Jovenel Moïse. Kounye a la, pandan misye ap gen moun nan gouvènman an epi l ap frape prezidan Jovenel Moïse. Gon lè m raple m prezidan Jovenel Moïse di misye konsa, li di misye konsa, m pa konprann sa w ap fè la, men bon, misye di prezidan Jovenel Moïse kwa ke fòk nou toujou frape, ou konnen, fòk nou ka ret an vi, fòk nou ret an vi. Se kòmsi m ta di w, nèg la gon moun li mete minis enteryè nan yon gouvènman, l ap regle tout bagay li, wi. Epi l ap frape Jovenel Moïse. Chak jou l ap frape Jovenel. Jovenel Moïse rele misye, li di misye, sa w ap fè konsa? Misye di, ou konnen, e konsa politik la ye. M pa konprann stil politik sa men. Misye di se konsa politik la ye, fòk nou toujou ret an vi. Se konsa misye fonksyone. Bon, avan m antre prezidan Jovenel Moïse la, sou prezidan Privè, sou prezidan Privè, misye mete yon minis afè sosyal ki la. Li mete yon minis afè sosyal, li menm ak tout ekip li, Assad Volcy, Jilly, yo fin mete moun nan nan afè sosyal. Misye di l pa konn bagay konsa, se pa li ki mete moun nan. Kounye a la, nèg Assad Volcy yo di, a bon, ou di se pa ou k mete l. Sa nèg yo fè, nèg yo di, bon, kòm ou di se pa ou k mete l, nèg yo kenbe minis lan pou kont yo kounye a, yo tou met misye deyò nèt. Tout dènyèman la, sou Ariel Henry, misye mete diskete l nan ministè enteryè, epi anba anba l ap regle tout afè li. Ou raple w, prezidan Jovenel Moïse te gen pou l te ale Vètyè yon 18 novanm, ki sa Moïse Jean Charles fè nan Nò? Misye menm voye moun vin jete matyè fekal nan tout espas la pou prezidan Jovenel Moïse pa vini. Lè sa l desann drapo ble wouj la, li monte drapo nwa e wouj la. Misye bloke prezidan Jovenel Moïse, byen ke prezidan Jovenel Moïse te vle, te ka ale nòmalman wi. Men misye se nèg konsa li ye. Depi wè l pral nan yon zòn, li sispèk zòn nan ka gen pwoblèm ladan, pou moun pa vin di se li menm ki koz vin gen moun ki viktim, li pa prale. Yo panse e pè l te pè, misye pa ale. Gade dènyèman la, yon 18 me ki gen pou fèt Akayè. Jovenel Moïse, Ariel Henry pa ka ale pa ka ale Akayè. Sa nèg yo fè? Nèg yo pran 18 me a, yo al voye l Okap. Alòske Okap pa gen anyen a wè a 18 me. Depi w di Nò, ou wè Vètyè, se 18 novanm. Depi w di 18 me, se Akayè. Moïse Jean Charles, tout moun ap veye kisa l pral fè pandan l ap di li anfas Ariel la. Misye fè yon kout gidon, lè sa li lage kò l nan blòk Petite Anse. Lè jounalis ap di misye, nou pa konprann, nou pa konprann, misye fè yon vye deklarasyon, lè sa l di konsa, enhen, nou panse n egare, nou bezwen vin ban m sanksyon. Misye fè yon kout gidon epi aprè nou vin konnen misye te gen prèske 32 milyon de goud nan men l pou l te kapab kite sa k fèt la fèt. Sa vle di misye se yon nèg ki toujou anba anba, e sa k fè m di w, kesyon ou wè konsèy prezidansyèl sa, se premye bagay misye parèt tèt li ladan dirèkteman. Men depi lontan misye toujou la nan tout sa k ap fèt la yo la, se yon mètdam ki la. Sa vle di menm sou prezidan Jovenel, Moïse Jean Charles te nan gouvènman. Li te nan gouvènman prezidan. Prezidan Jovenel Moïse te di sa wi. Li di gen yon pakèt nèg ki konn degize an fanm wi, mete wòb sou yo. Ah, e te de Moïse Jean Charles li t ap pale? E de misye l t ap pale wi. Tèt chaje. Yo degize an fanm pou vin lakay li. E yo vin lakay li. Kounye a la, fò m di w, stil politik sa a, se sèl isit m wè nèg yo fè l konsa. Ou avèk moun nan, avè l, ou pa avè l, ou pa avè l. M pa ka konprann, ou pa avèk yon moun epi anba anba w ap regle bagay ou la avèk li. Men fò m di w, lè nèg yo ap kraze, pou m tou rantre nan kesyon karavàn nan, bon efektivman. Talè, talè, avan, atan, talè, avan nou antre nan kesyon kanaval la, karavàn nan, medam, mesye, mezanmi, pou moun ki petèt ki pa t konn prezidan Jovenel, ki yo te konn ap di ekip vye bagay, imaj sa yo n ap gade la, sa se imaj e sou karavàn nan. Se imaj lan sou karavàn nan, travay prezidan Jovenel t ap fè. E Richard, ou se youn nan moun sa, se misye wi. Se Richard k t ap filme tout imaj sa yo n ap gade la avèk ekip li. E Richard, men imaj yo. Ou mèt ale pou nou frè m. Esplike moun yo. Bon, efektivman, wi, fò m di, lè prezidan Jovenel Moïse fè derape avèk karavàn chanjman an, yo te bezwen 2 jounalis, yo te bezwen 2 jounalis ki pou fè karavàn nan, piske yo te bezwen yon seri de moun ki pou vann sa k ap pase a. Mwen menm se youn nan jounalis repòtè andedan prezantatè tou anndan Tele Nasyonal. Epi tou vin gen yon lòt dam ki rele Ricardine, yo te pran tou, ki pou al ale nan karavàn nan ansanm avèk nou. Sa nou fè, nou konn genyen 2 ekip. Gon ekip ki pran nò pou li, gon ekip ki pran sid pou li. Men fò m di w, lè w ale ou tou gon kameramann ki akonpanye w. Se sa k fè w ap wè mwen toujou ap prezante, paske kameramann nan li k ap filme imaj, epi mwen m ap esplike travay k ap fèt tou. Efektivman, gon bann travay prezidan Jovenel Moïse fè. fè anndan peyi sa. Men gen moun ki te panse se te manti, y ap minimize yo, oubyen ou konnen epòk sa te, epòk sa te tèlman gen yon seri de toune k ap fèt kont prezidan an, kèlkeswa sa l di yo di e manti, te gen yon près epòk sa k pa t vle wè, yo te moute près la kont misye, kèlkeswa sa yo di, se, yo di se pa vre, kèlkeswa sa n ap montre se pa vre. M raple mwen, te gen yon batay nan sid, ant moun Kanperen konn sa m ap pale a, ant Wo Kan epi Anba Kan. Lè w Wo Kan, ou wè tout anlè a, se yon seri de kote ki betone, ki asfalte nòmalman. Anba Kan, se labou ki te la. Yon lè pandan prezidan Jovenel Moïse rive Kanperen, nan yon lekòl nasyonal ki te la, yon lekòl nasyonal ki parèt, e lè sa a misye ap esplike, e li biznis li kòmanse vin kreye kesyon, ki vin antre nan dlo a, misye di li demare a yon biznis 50 mil goud, li kòmanse ap pou l fè ti biznis li. Kounye a e le moman, gen yon ekip moun nan zòn nan ki vin di prezidan Jovenel Moïse konsa ke yo ta renmen yo fè anba kan pou yo, anba Kanperen. Paske gen plizyè prezidan ki pase ki manje lajan sa. Travay la pa janm fèt. Efektivman, nou aprann depi sou Jean Claude Duvalier kòb ap manje pou wout sa pa janm fèt. Sou René Préval gen yon kòb ki debloke pou fè anba kan. Kòb la, yo manje l, yo gagote l. Prezidan Jovenel Moïse di, bon, oke, pa gen pwoblèm, n ap fè anba kan an nan kad karavàn nan. Bon, gen moun ki di, ou kwè e vre? Misye di, wi, n ap fè anba kan an. Sa w tande a, misye rele direktè depatmantal TPTC ki te la alepòk la, epi tou, li rele minis ki te la, li di, fò n kòmanse anba kan wikenn sa. Premye beton k koule anba Kanperen, koule devan m. Lè sa m tou rele televizyon m ba yon fòs pou m ap montre ki men kisa k ap fèt. Tout lè premye beton koule, moun yo panse se manti toujou, anba kan p ap fèt. Kounye a la vin gen yon seri de enjenyè kounye a ki vin sou chantye a. Men fò m di w, anba kan sa, li rive jis anba nèt, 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 nèt. Ou pase devan otèl ke jounalis Valéry genyen an. Valéry genyen yon otèl jis anba nèt. Paske gen zòn ladan, se ou ka met se beton, men gen zòn se asfalt. Sa depan de kijan tè a ye, pa gen kote dlo dòmi, si dlo dòmi la, ou pa ka mete asfalt ladan, paske nenpòt lè asfalt ap leve l. Jiskaske misye fè yon jan l fini avèk anba, fini avèk anba kan an nèt, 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 nèt. Se la moun yo di, a, prezidan. Bon, misye gon bagay Sanjè Monplas, li t ap eseye mete. Tout sa se yon fason pou w kapab fè yon seri de, bon, li te menm di l pral fè sa tou nan yon kou nan lekòl pou timoun nan konn se yon kesyon anviwònman. Nèg yo kale, yon bann bagay ki te fèt la, nèg yo kale wi. Lè nou rive nan vil Okay, yon pakèt moun rive nan vil Okay, misye betone yo, misye betone yo. Nan Grandans menm, menm, menm moun Koray konn sa. Sa yon ti pati, bon, m ap, tanzantan nan emisyon nou la, n ap eseye esplike w. Paske ou konnen, m konnen m gen pou m prepare tout kote ki gen prezidan Jovenel Moïse fè travay nan 10 depatman. Ou wè gon nan Grandans, gon kote ki rele Koray. Gon yon zòn la ki rele Wòch Myèl. Pa t janm gen yon machin ki te ka pase la. Prezidan Jovenel Moïse fè Wòch Myèl la, li fè wout Kafou Zaboka jiska Koray pou antre l fann tout mi sa yo. Li antre la, l fè yo. Nan vil Jeremi, vil Jeremi te kraze nèt, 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 nèt. Lè prezidan Jovenel Moïse rele direktè depatmantal travo piblik la, Fremont, Vens Fremont, misye rele Vens Fremont, li di, fòk nou fè vil la, wi. N ap refè vil la nèt, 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 nèt. Prezidan Jovenel Moïse di kwa ke pou n ka montre ke se pa bagay pa nou nou vin fè, premye kote n ap asfalte, n ap betone, se devan kay Solange Hyacinthe nan. Oh! Nan vil Jeremi. On kay. Ou tande mezanmi, nou tande? Waw! Premye kote pou nou fè, premye kote pou nou fè anvan, se devan kay Solange Hyacinthe nan. Misye gen yon kay Karakoli, yon kote ki rele Karakoli nan Jeremi, nan vil Jeremi. Efektivman, premye beton k koule la, asfalt k ap mete la, gen zòn se asfalt, gen zòn se beton, devan kay Solange Hyacinthe, jiskaske misye fè tout Karakoli a nèt. Apre sa, nou rantre nan mitan vil la, baton. Nou rive, bon, e lè w pran wout sa, lè w pase devan, ou pase devan kazèn nan. Bon, komisarya, kounye a, kazèn rete lè l te lontan. Komisarya Lasous, nan Jeremi. Misye, prezidan Jovenel Moïse fè 6,5 kilomèt wout ki pou al mennen nan aviyasyon. Misye t ap tou fè wout sa jiska Abriko. Misye fè 6,5 kilomèt wout. Li pase devan aviyasyon an. Bon, se èpòt la. Èpòt la pa t bon ditou, ditou, ditou. Misye refè ayewopò a, li refè tout ayewopò a nan jeni. Kon a gon lè misye gade, li di, men ayewopò sa, nou te ka fè l tounen yon ayewopò entènasyonal. Misye di, nou ka fè ayewopò sa tounen yon ayewopò entènasyonal. Malgre ayewopò a gentan fin fèt, li inogire, misye di, bon, nou pral fè ayewopò a tounen yon ayewopò entènasyonal. Kon a yo rele, li rele yon seri de moun ki konn kesyon ayewopò byen, li di kisa n ap bezwen, men kisa yo mande pou yon ayewopò vin yon ayewopò entènasyonal. Yo di men sa, men kisa n ap bezwen. Misye di n ap fè tout sa yo nèt. Travay la gentan kòmanse. Se nan menm mwa sa a misye te pral fè sa pou l fè a. Bon, malandren pa bò isit yo, melanje avèk oligak, yon seri de vye blan entènasyonal, tiye misye. Men fò m di w, yon seri de travay tèt chaje misye fè. W ap gade la nan Wozo, misye mete yon plant asfalt la. Bon, ou klè, dènyèman la nouvèl la te tonbe, moun ki t al vòlè pyès ladan yo. Misye ta pral enstale yon izin asfalt la avèk yon izin gravèl. Pase fò m di w, nèg sa yo lontan, lè yo ap vann Leta ayisyen yon seri pou fè 1 kilomèt wout, se yon pil lajan yo te konn pran nan men Leta ayisyen pou yon kilomèt wout. Alòske lè ou vin fè, ou vin enstale izin asfalt, izin gravèl la, li p ap menm koute Leta ayisyen 100 000 dola. E yo konn ap pran 1 milyon konbyen dola. Kounye a, misye sa l fè, misye di, misye vin a yon plan, premye kote li enstale yon izin asfalt, misye enstale izin asfalt ak gravèl la nan Gwo Mòn, sou wout pou ale Pòdepè. Misye mete youn la. Lè misye fin mete youn la, kounye a la, misye fè yon jan, l fè yon jan. Li enstale yon lòt ankò nan Nòdès. Se sa Nòdès la ki fè tout ri ki gen anndan Toudinò. Toudinò. Voilà. Zòn sa fèt anndan Fòdpè. An nou pa bay tout, an nou pa bay tout. Richardson, e kesyon ke mwen anpil moun ap mande la, e medam mesye, mwen moun yo di Richard, men kote aparèy sa yo n ap gade la sou ekran mezanmi? Kote, kote, kote materyèl sa yo? Kote yo? Nou pa sonje ke Marcelin te fè yon emisyon kote Marcelin montre tout aparèy sa yo, kote mesye yo vole pyès nan aparèy yo pou yo pa mache. Marcelin fè tout yon bon repòtaj sou ekipman sa yo ki la k ap gate, kijan nèg yo bloke ekipman yo, nèg oligat yo, pou yo pa karavàn nan pa ale nan 10 depatman peyi a. Epi, kèlke mwa aprè, yo arete Marcelin. Se bagay la tris wi mesye. Se grav wi. W ap pale de Arab. Wi. Alò, nou wè poukisa, nou wè poukisa ke peyi sa a bezwen yon netwayaj. Peyi sa a gen yon bann apatrid ladan, yon bann patripòch, yon bann patrisid, yon bann prezidansid. Depi prezidan an vini pou l fè yon bagay pou peyi a, se swa yo voye l ann egzil oubyen yo asasinen l. Donk peyi a bezwen yon chanjman radikal, yon chanjman de elit, paske elit nou yo kowonpi, elit nou yo o sèvis de lenperyalis oksidantal. Donk nou gen, nou, ke nou vle l, ke nou pa vle l, peyi sa a li an gè. E gè a, se yon gè jeyopolitik li ye, se yon gè n ap bezwen lòt moun, lòt patnè pou ede nou devlope peyi sa. Richardson, m ap kite w, m ap kite w al repoze w Richardson, e ou konn pou ki rezon, nou p ap di plis. N ap gentan repale frè m, n ap gentan repale, e vrèman se te yon plezi dèske nou te ansanm. E al repoze w frè m, al repoze w. Mèsi anpil frè m. Dakò. Mèsi Jimmy, mèsi Amalik. N ap retounen yon lòt lè, bon, n ap fè yon ti poze, n ap retounen ankò. Vwala, mèsi anpil. E wi, pandansetan nou menm n ap pouswiv Amalik, nan talè konsa nou pral pran kèk apèl. E rezon ki, bon, m kapab di l piblikman, rezon ki fè ke la, Richardson li menm li p ap ka rete, misye gen pitit li la k malad la, ou konprann, malgre timoun nan malad, ou wè misye te tyen absoliman pou li enfòme nou sa k ap pase, ou konprann. E se si sèten, lè moun nan ban nou tan, nou pa ka pran twòp tan, fòk li konsakre rès tan pou timoun nan, pitit li k malad la kounye a la. Bon, se fò nou te omwen, fò n pa egzajere a Malik, ou konprann, se enpòtan, se enpòtan. E pase lè ap kouri kanmenm. Vwala, se enpòtan. E, brèf, e, non, a Malik. Retablisman pou timoun nan, bòn sante pou timoun nan. Wi, wi, se sa, bagay la, se sa, egzakteman, egzakteman. E, bon, m di nou sa, bon, se si sèten, n ap pral gen, n ap gen Richardson trè souvan avèk nou. E nan kad edisyon sa, paske tanzantan nou bezwen ranfòse ekip la, ou konprann? Nou bezwen ranfòse ekip la pou nou voye chanèl la e nan lòt nivo ki trè enpòtan. Ok, e Ama. Misye ban nou des enfòmasyon konkrè de reyalite ki sot pase resaman la a sou karavàn nan ke anpil moun pa t kwè paske te tèlman gen dezenfòmasyon sou rezo sosyo yo ke aprè sa Maslin vin ban nou l'heure juste de reyalite bagay yo, kijan mesye yo bloke peyi a, kijan mesye yo anpeche peyi devlòpman peyi a. Donk se trè byen n ap di n ap di Richardson mèsi e a la pwochèn. Amalik, se tout rezon sa yo medam mesye, se tout rezon sa jodi a la, lè w wè yon Guy Philippe, ou wè yon prezidan Jovenel, ou wè lòt moun kòmsi ti nèg tèt grenn nan ki vle sòti peyi a lan sa l ye la, ki fè ke ou wè yo met tout pwoblèm sa yo, tout baboukèt sa yo, se sa k pwoblèm nan la wi frè m. Se tout bagay sa yo wi. Se tout bagay sa yo paske yo pa vle nou devlope. Gen 2 rezon poukisa loksidan pa vle Ayiti devlope, se pou sa l mete Core Group menm, Lafrans, le Kanada, Lèzetazini. Se paske nou son pèp ki fè istwa de tout stereyotip, de tout mansonj yo te di sou ras nwa a, nou pwouve ke se pa vre, nou fè 18 novanm 1803 e nou fè nou fè 1804. Se tout bagay sa yo ki deranjan. Nou son pèp ki deranjan pou loksidan, se pou sa fè nou soti nan monològ entre nous et l'Occident pou nou ale ayè, pou nou pou nou pou nou louvri paviyon solidarite entènasyonal nou vè dot peyi emèjan, vè dot peyi pwisan. Donk, sa sa y ap eseye fè, se evite jisteman ke nou rive la, e pou nou pa rive la, se yon sèl bagay ki enterese yo, se resous, se pa pèp ayisyen an ki enterese yo. Se resous nou genyen anba sousòl la ki enterese yo. Paske si yo reyisi a pran resous sa yo, nou pa vo anyen ankò o nivo de sa yo rele akò entènasyonal. Paske menm akò entènasyonal n apral genyen yo, se pa kado moun yo pral fè. Si moun nan di w ke e nan depatman Latibonit m ap ba w 4 lopital, nan Pòtoprens m ap ba w 5 lopital ekipe tout bagay sa yo. M ap ba w, ou pa gen wout, m ap ba w tèl wout. Men a yon moman done ou menm ou pral blije negosye sa l bezwen an. E ki sa pisans sa yo bezwen le plis? Se iradyòm yo bezwen pou yo ka gen plis misil, pou yo ka pi byen ame, paske mond la kounye a se yon mond kote ke 2 sipèpisans ap goumen antre yo. Larisi, la 3 m ka di Larisi, Lachin e Lèzetazini. Donk, ki kote pou y al pran resous yo? Se ann Ayiti, paske Ayiti, resous yo ankò la. Dominikani menm vle ke si l antre anvayi Ayiti, l ap gen yon pati de resous sa yo, paske Espanyòl yo pa gen, pa kite anyen anba sousòl Repiblik Dominikèn. Se Ayiti ki pa gentan eksplwate paske nou gentan fè yon revolisyon an 1804. Se ki vle di ke tout resous yo Ayisyèn yo la, men yo pa vle ke se Ayisyen ki devlope resous sa yo, ki al pran resous sa yo pa yo menm pou nou vin yon peyi rich. Malik, ban m yon segond, medam, mesye. M panse ke pli ta, e se si sèten nou pral ba w plis detay e nan kad dosye sa pandan n ap pale de Larisi. Ebyen, nou aprann selon Daily News, e efektivman, se li de Daily News, ebyen, sanble-t-il ke Vladimir Poutine li menm, li ta planifye pou l voye an Ayiti e des combattants, an palan de les Wagner. Se sa ki vin jwenn nou la, jan nou di l, pli ta, nou pral eseye detèmine pou ou, nou pral eseye chèche davantaj, èske enfo sa nou kapab fè l konfyans, men se selon Daily News, ebyen wi, Poutine, Vladimir Poutine planifierè trè byento, Vladimir Poutine ap planifye pou l wè si l ta, pou l ta voye e des militè ris an Ayiti, an palan de Wagner, on fason, ebyen pou bloke Etazini, paske Larisi vle vrèman met pye l nan dosye Ayiti an la, daprè sa k vin jwenn nou. Men pou kounya la, nou oblije pridan, medam, mesye, nou oblije pridan, paske ou konnen fò nou chèche enfo yo a la lèt pou n konfime pou ou nan kad enfo sa. Men jan nou di l, se pa chanèl moun Afè Bon TV ki lage l ba ou, ebyen se selon Daily News, yo di ke wi, Poutine planifierait l'envoi des combattants Wagner en Haïti pour lutter contre les gangs. Et cela pourrait créer des problèmes aux Américains, rapporte Daily News. Des experts ont prévu que Vladimir Poutine, eh bien, pourrait tenter d'accroître l'influence de la Russie en Haïti. Ou tande, jisteman, ebyen, voye militè sa yo an Ayiti, an palan de Wagner, ebyen, Larisi ap pouse enfliyans li an Ayiti. Donk, Amalix, se klè, hein, Ayiti, jan nou te di l, Ayiti, ebyen, aktyèlman nan yon konfli ant Lèzetazini epi Larisi, nou nan mitan la. Se klè. Epi sa. Wi, se klè, se klè, e se pou sa mesye yo tiye. Yonn nan rezon pou ki mesye asasine Jovenel, se rapwochman sa a Jovenel te vle fè ant Ayiti e Larisi e Lachin. Ou konprann? Se pou sa mesye yo wè si Ayiti gen rapwochman sa a, jeyopolitikman, Ayiti ka negosye 3 bagay. Ok? Devlòpman an tèm de teknoloji, epi zam, zam de dissuasion pou envazyon enperyalis. Pa egzanp, si Ayiti te gen zam de dissuasion anti-enperyalis, Lafrans, le Kanada, Lèzetazini pa t ap ka fè militè yo rantre la. Ou konprann? E gon lòt bagay ankò, se kowoperasyon o devlòpman agrikòl. Paske Larisi toujou bezwen 3 gran pwodui antanke peyi fwa, se lenn, se koton, se kafe, se kakawo. Pandan nou pale de sa, e medam mesye, kanmenm, m pa ka pa moutre ekstrè sa, bon, byen ke li yon ti jan trè ta, pou pa di l trè to, mwen menm, sensèman, la Repiblik Dominikèn, moun sa yo vrèman grav. Moun yo vrèman grav, medam mesye. E sensèman, mwen menm, nou menm ki an Repiblik Dominikèn, Ayisyen ki lòt bò a, mwen menm ap mande si nou kapab kite zòn ti peyi sa, kite l. Paske, gon nivo mechanste an rive, medam mesye, bagay la, kòmsi li depase. Li depase, medam, mesye, li vrèman depase. W ap di, gade tout efò ki fèt sou yon kanal. Nou menm Ayisyen, an oken moman, Ayisyen pa janm di l vle pran dlo a pou li, pou li sèl. Li vle pran yon pati e pou l kite la Repiblik Dominikèn pran yon lòt pati, paske tout moun fòk yo viv, tout moun bezwen dlo. San konte, se yon premyè, se youn nan premyè priz ke nou pran, yo menm, yo deja gen plizyè priz. Medam, mesye, Ban mwen envite nou gade ti ekstrè sa a Malik, w ap wè vrèman, sensèman mwen menm, si yon moun ou pa t gen èn pou la Repiblik Dominikèn, w ap fini pa gen plis èn pou moun sa yo. Paske w ap wè moun sa yo se, se, yo pa, m pa ka di moun, se grav frè m. W ap wè jan yo bloke dlo an, yon fason pou dlo pa rantre Ayiti menm, pou dlo pa rive sou kanal la menm, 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 menm. Si sa se pa mechanste, se sa nou t ap di o debi a Malik, fòk gen plent ki depoze o pli o nivo medam mesye paske bagay la grav medam mesye bagay la trè trè grav ok se pa jwèt la menm jan nou kanpe pou kanal la o kòmansman nap di dyaspora fòk nou rekanpe tout bon nan batay sa paske bagay la pran lòt nivo medam mesye san pli tade ban mwen envite nou gade ti ekstrè sa wap konprann davantaj paske m pat vle two pase pou nou pa al dòmi fache pou pa di pou nou pa leve fache men bagay la tris kanmenm gade dlo a ok. Ann pran ekstrè a pou. Jan n ap konstate la, entènot, se rivyè a ki seche. E n ap gade rivyè Masak e se la dlo a sòti pou ke li desann nan kanal rivyè Masak la pou dlo kapab ale jwenn e peyizan yo nan plèn ba Maribawou. E jodi a, nou konnen aprè gwo konba ki t ap mennen e gras avèk la dyaspora ayisyèn ki te finanse konstriksyon kanal rivyè Masak, ebyen Lapiblik Dominikèn pase nan yon lòt etap kote li enstale plizyè ponp nan tèt rivyè Masak, yon fason pou dlo a pa kapab desann nan kanal la. Ebyen, nou te vin la pou n pèmèt oditwa nou an kapab gen yon ide pou yo wè nan ki nivo Larepiblik Dominikèn mechan, nan ki nivo Dominiken yo malfektè. Ebyen, nou wè la yo vini, yo seche rivyè a pou Ayisyen, pou peyizan yo pa ka jwenn dlo pou ke yo menm yo plante pou ke yo menm yo kapab jwenn manje pou yo manje. Ebyen, nou pral pèmèt oditwa a kon wè ki nivo ponp lan ye, pou ke nou menm pou nou kapab pran yon desizyon final avèk peyi, avèk, m kapab di desizyon sa yo. Se ke nou konnen pa gen leta, anba anpil redi, peyizan yo te pran desizyon pou yo konstwi priz Masak, konstwi, pou yo pran priz nan rivyè Masak pou yo kapab jwenn dlo pou yo wouze jaden yo. Ebyen, leta ayisyen pa t janm sipòte yo. Ebyen, jounen jodi a, La Repiblik Dominikèn li menm li pase nan yon lòt etap kote li menm li pran ponp li enstale nan tèt kote dlo ap sòti a pou nou menm nou pa ka jwenn dlo. Gade la, nou wè la rivyè a vrèman, vrèman, vrèman blanch, rivyè a vrèman seche e nou pa konnen ki konsekans sa pral genyen sou vi peyizanri a, sitou moun Nòdès kote yo fè anpil, yo gen kapasite pou yo fè anpil manje. E jodi a la, nou gen gwo pwoblèm sa ki se pwoblèm dlo andedan Nòdès, rivyè yo pa jwenn dlo pou peyizan yo kapab wouze jaden yo la. E nou toujou la o nivo de ant Dayabonn e Wanament kote dlo a li menm li pa kapab koule pou rive anba. Kisa ki pral koz? Se akoz de ponp yo enstale o nivo de tèt rivyè. N ap gade anlè a la, se dominiken yo la, akoz de ponp yo enstale, sa vin pèmèt nou pa ka jwenn dlo ki pou desann nan plèn ba Maribawou e sitou moun Ferye. E se konsa sa ye, ebyen, nou pral fè yon ti avanse pou nou pèmèt oditwa a kapab gen yon ide de kantite mechanste, m kapab di dominiken ap fè avèk nasyon ayisyèn nan. Se sitiyasyon sa ki prezante, nou mande pou nenpòt Ayisyen ki ap tande nou jodi a, nenpòt lè yo ap tande nou, se aranje nou pou nou moute yon komite entènasyonal pou nou kapab voye avoka serye, avoka chevwone pou yo vin defann koz la. Menm jan lè. Ayiti pa dwe peri. Se si pa gen Ayisyen pou nou peri. M pa ka ba l kò m konsa. Yo manke griye m nan kanal la. Pou kanal la epi pou l pa sèvi. Sa se frekan. N al lekòl menm jan avè yo. Viv Ayiti! Tout pèp la, mobilize! Mete tèt nou ansanm! Ke nan dyaspora èvè kote n te kapab ye. Voye avoka serye vin defann koz sa. Vin defann li! Vin defann peyi a! Fò ke nou defann li. Fò ke nou gon lòt Ayiti. Fòk nou gon lòt pèp. Fòk gon transfòmasyon dirab. E m ban n sa kòm garanti. Le pays sera le diamant du monde. E se sa yo panse. Se sa yo wè ki fè y ap goumen la. E yo fenk kare goumen. Yo fenk kare batay. La n ap pèmèt. Vwala, e medam, mesye, vwala nou wè l, paske nou menm nou pa ta ka pa moutre sa, imaj la vrèman enève nou, fò nou di l, e Amalik kanmenm, e fò nou leve kanpe vrèman. Epi pandansetan, nou wè gwo ekip valpa, gwo ekip voryen k ap goumen pou pouvwa, y ap goumen pou pouvwa, pandansetan, on est attaqué. Se sa l ye wi frè m, jan w di la Malik, on est attaqué, paske lè w atake dlo ki se richès yon peyi, w ap atake siviv yon moun, ebyen la, fòk gen yon aksyon k poze. Fo politisyen sa yo, mesye, fòk gen yon aksyon ki fèt vit. Epi n ap salye, se poutèt sa nou mande, fò n kontinye kanpe avèk moun Wanament, frè m. Definitivman, e fè gen yon manifestasyon an manch long pou nou bay anbasad dominiken an, m kwè ki nan centre ville la, m kwè se sou ri Pil yo ye, m pa konn si yo la toujou. Wi, yo toujou la. Donk, non sèlman fè moun Ottawa pran responsablite yo, epi fè nou menm nan Montréal la nou pran responsablite nou, pou n al bay moun sa yo yon manifestasyon pou montre pèp kanadyen an, men nan ki eta peyi sa a rive, nan kondisyon rasis, ou ka di menm nazi, de peyi sa a avèk Ayiti, e ke peyi sa a li menm, tout mechanste l ap fè yo, e ke li gide pa gwoup kriminèl teworis kanibal amerikano-oksidantal la, paske san aval moun sa yo, li pa t ap ka fè sa l ap fè a. Epi nou gen tou, nou kapab sezi, tankou frè a sot di la, nou kapab sezi tribinal penal entènasyonal la pou nou pa pote plent kont moun sa yo, men pou voye yon mise en demeure ba gouvènman Abinader la. Se yon mise en demeure pou nou voye ba gouvènman sa a, pou nou sezi jisteman tribinal la, m sot di w la a, tribinal penal entènasyonal la, pou n al plede, pou n al jije avèk yo devan lakou, devan Loni. Vwala, Amalik, nou prale. Mèsi anpil, frè pa m. Epi, une fois de plus, bon dimanche de Pâques. E nou, bon, m pa konnen nou menm, lè vodouyizan, kòman nou rele sa, men brèf. E pou kretyen yo, n ap di bon dimanch Pak. Eben, fòk Ayiti resisite wi la. Fòk nou leve kanpe, frè m. Paske. Non, nou menm, nou respekte tout moun ki fete jan de bagay sa yo. Men nou, nou pa nan jan de bagay sa yo, paske nou pa nan okenn relasyon avèk relijyon Las Casas. Nou menm, e sa nou fè nan peryòd sa yo, se vrèman fè yon seremoni kote ke nou salye ankò yon fwa Bwa Kayiman. Epi nou salye tout sosyete sekrèt yo, nou salye tout moun ki nan lit pèp ayisyen an, epi ki vle vrèman pèp ayisyen ale de lavan. Enben, mesye, kounye a la, tande, Amalik, nan gen yon bann moun ki nan kouvri, sesi, sela, paske yo nan konfizyon antre tande, krisyanis, Amalik, bagay, bon. Nan kounya la, nou pa nan, m panse ke l sosyete sekrèt, ke l se advantis, pwotestan. Mesye, mete tout bagay sa yo de kote, moutre n se Ayisyen la, se peyi a bezwen nou la. Mèsi anpil Amalik, mèsi anpil frè m. Se egzakteman sa, se Ayiti dabò, epi tout moun ki ka bay kout men nan sa ke, nan liberasyon ayisyen an ke yo ba li l. Mèsi anpil, mèsi anpil. Vwala, e medam, mesye, bon, fò nou ale kanmenm. Èske m ap pran de twa apèl vit vit? E pa bliye, pa bliye, ou toujou, tout moun gen yon rèv. Tout moun gen yon rèv. Evidaman w ap travay pou reyalize rèv la. Men w gen dwa fin reyalize rèv la, kounye a la fòk ou konsève rèv la. Pa egzanp, pa gen youn, pa gen yon moun ki ap tande m la ki pa ta renmen gen yon kay. Oke, pou gen pwòp kay ou. W ap travay di, w ap fini pa gen kay la. Men lè w fin gen kay la, fòk ou kontinye travay osi di pou w kapab peye kay la. Ou konprann? Sa vle di ke fòk ou peye bil, fòk ou peye taks. Si w pa kontinye travay osi fò, w ap pèdi rèv lan. W ap pèdi sa w te posede an. Ebyen, se menm bagay la. Nou te goumen pou endepandans nou. Fòk nou kontinye travay osi fò pou nou pa pèdi endepandans sa. Se sa nou wè yo bezwen fè nou la. Endepandans nou 1804 lan, yo vle fè nou pèdi l. Donk, an nou kontinye batay osi fò pou sa pa rive. Se pwen ba. Zanmi m salye w bon maten. Jimmy bonswa kòman w ye la? Nou anfòm frè m. Jimmy ban m yon ti tan pou m esplike w yon bagay. Wi n ap tande w. Jimmy ban m di w Jimmy ou wè pwoblèm repiblik dominiken an li lap li ka rezoud nan yon segond. M pral di w mwen m fè 19 ans Sendomeng ou wè travay Abinader la pa pèp dominiken an k ap fè l non Abinader. Se travay oligachi a mennen. Bill Clinton, Boulos, Dimitri Vorbe. E m wè gen yon seri de moun nou pa janm mensyone an Ayiti. Nou wè Privè, Michel Martelly. Nou wè bann nèg sa yo, tout nèg sa yo kanpe dèyè Abinader. Nou tande? Men sa pou nou fè. Mande, mwen m di nou sa, pale avèk tout jounalis nou gen an Ayiti. Se soulve pèp la, fèmen tout fwontyè Jimmy. Fèmen tout fwontyè. Yon epeny pa antre an Ayiti. Pou nou fè echèk avèk Abinader nan eleksyon 16 me a. Ou tande? Soulve pèp la, soulve tout jounalis nou gen an Ayiti. Pou nou fè echèk avèk Abinader. Pase misye nou wè prezidan Jovenel, Jimmy, gon pakèt bagay nou pa konnen. Mwen m toujou di nou sa. Ou wè prezidan Jovenel, e pa t yon nèg ki te ki te yon ti gason piti non. Se youn nan bagay ki fè nèg yo touye misye, yo wè misye te gen twòp lespri. Ou wè Abinader, èske ou pa t wè bagay Jovenel te vin avè pou ale sòti Okap Ayisyen al Labadi a, bagay pou sòti nan kouran an? Ou pa wè lè Jovenel fin mouri la Abinader pran pwojè sa al fè l Sendomeng? Li fè l wi, kapital. Li fè l. Sendomeng kopye, yo kopye de nou. Sa Ayiti vin avè, yo pran yo fè l lakay yo. Paske nou gon pakèt politisyen se vòlè yo ye. M t ap gade nan yon medya dominiken k ap pale, ou konn sa yo di? Yo di Ayiti se yonn nan peyi gen pi meyè diplomat sou planèt la, men pou yo vann diplomat la a kominote entènasyonal la. Ou tande? Jimmy, mwen lè m ap gade dominiken sa yo k ap pale konsa, jounalis sa yo, m di mesye, èske w kwè diplomat ayisyen ki Repiblik Dominiken nan tout peyi ap gade bagay sa pou yo tande l? Ou pa konprann? Jimmy, wè, wè travay n ap fè la, Jimmy. Mobilize tout pèp la. Wè jounalis sa yo. Mwen, lè m ap tande sa k pase la a nan avèk lajan dyaspora a, lè m yon seri de medya k ap di konsa wi, mwen wè Guerrier Henry se yon nèg m byen renmen tande. Ismaël Valestin, Gino Jean Baptiste. Ou konn pwoblèm m gen a nèg sa yo an Ayiti? Nèg yo se sèl wè ti nèg a sapat yo k gen zam nan men yo pa janm wè gwo vòlè k anlè yo k ap kraze peyi a. E pwoblèm sa m gen a nèg yo. Ou konprann? Nèg yo gade bò ki pi mal la, Jimmy. Bò k ap kraze peyi a, nèg yo pa kritike, nèg yo pa voye pèp la ki kote pou y ale. Men ni, al frape pòt sa a. Se pòt sa a k ap fin avè nou. E w konn si jounalis an Ayiti te kanpe jan w wè nou kanpe sou rezo sosyo a la Jimmy, ou menm, Busta John, Fouco, tout moun, èske w konnen Ayiti lè konsa Ayiti te libere? Paske nèg yo, y ap souse, y ap vòlè lajan anba, lajan yo y ap fè yo redi. Ou tande? Wè bagay Abinader sa a Jimmy, wè, wè, wè rivyè masak sa a, mwen di w sa Jimmy. Mobilize tout pèp la, dyaspora, mobilize tout jounalis nou gen an Ayiti, ou gen Salomon la, Leonel, Pradel, mobilize tout moun. Wè fwontyè yo, fèmen tout fwontyè pou nou fè echèk avèk Abinader 16 me k ap vin la nan eleksyon nan papa. Epi w ap wè, w ap wè solisyon an ap fini. Antouka, mèsi anpil frè m, mèsi anpil. Mèsi anpil. Vwala, e vwala. Non, men se sa w di a, li enpòtan wi, 16 me sa, nan yon mwa edmi apeprè. Zanmi m, salye w, bon maten. Yeah, Jimmy, mwen menm. Wi, wi. Yeah, m salye w, m di w, bon dimanch, dimanch Pak, ou konprann. Avan m kòmanse, ban m di de twa mo avèk nèg Palestin sa yo. Nèg oligak sa yo ki gen kòb, ki pran pòz se Ayisyen yo ye, gran gran papa yo. Ban m di yo byen, paske gen ladan yo ki ka koute m byen. Tande byen sa m ap di yo, wi. Ou wè, Izrayèl fèt kòmanse tiye yo youn apre lòt. Men, ou konprann, Izrayèl fèt tiye yo grenn apre lòt. Vye Libanè sa yo. Lè Izrayèl pran yo, kraze yo, fò l tiye yo grenn apre lòt. Paske se moun sa yo, lè vye Arab sa yo antre nan peyi nou an, pran n ap kraze l. Ou konprann sa m vle di w la? So, se pou mwen m pale avè yo pou yo ka konprann, pou yo ka kriye. Paske nèg sa yo, pandan n ap di yon sa, se yon afè avèk Ameriken. Yo pa, e biznis y ap fè, ou konprann? Se biznis y ap fè Ameriken. Men yo pa renmen Ameriken tou, paske yo konnen sa Ameriken ap fè avèk Izrayèl nan peyi yo a la. E pa de detwi l ap detwi yo. Menm jan y ap detwi Ayiti a, konsa pou yo detwi yo. Bon, dezyèm pawòl mwen m ap di a, fò nou chanje politik, konprann? Fò nou sispann pale de Ameriken, Lafrans, moun sa yo. Fò nou chanje de politik. Politik pou nou chanje yo, fò nou konnen kouman pou nou rale moun sa yo pou nou fè biznis. Paske lavi a se tout apawòl biznis. Se lajan, se ban m ap ba w. Ou konprann sa m ap di w la? Paske toutotan n ap pale de moun sa yo, n ap di yo sa, ok, moun sa yo se byen y ap pran, richès peyi a yo vin pran. Richès, ki richès? Si Ameriken vle pran richès peyi Dayiti, l ap pran l. Zanmi, mèsi anpil, mèsi anpil, fò m ale, mèsi anpil. Non, tande, tande sa m ap di w, Jimmy, tande, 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 Jimmy. Paske se yo k mete gouvènman. Bon, se konsa tou fò n kraze yo nan yon lòt sans. Ou konprann sa m vle di w la? Se yo ki degaje k mete gouvènman. Paske richès y ap pran kounye a, se lajenès la yo kraze, se lajenès la y ap mete deyò, fè yo vin travay la nan peyi a. Se sa k richès peyi a. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Vwala, ok, mezanmi, m p ap rete twò lontan, nou p ap ka rete twò lontan. Zanmi, alo, alo? Ah, nou pèdi w la, nou pèdi w, nou pèdi w. Ok, ok, se m ap tou pwofite pou m kouri, pou m tou ale. Ok, zanmi, ann ale. Bonjou, bonjou. Bonjou, mon frè, kòman w ye? Nou anfòm, ann ale. Ok, m gen 2 pwen la. Premye pwen an, m pral sou Guy dirèkteman. Guy, nan dènye mesaj Guy, m kwè sa gen yon semèn oubyen 2 semèn, Guy di konsa ke bon, bon m konprann se politik k ap fèt. Men Jimmy, ou pa ka fè revolisyon pou tèt ou, ou pa kapab. Sitou nan sitiyasyon ke Ayiti twouve l jodi a la. Ou bezwen patnè. Ou bezwen moun ki pou kore pye bannann nan. Paske san sa rejim nan ap tonbe. E l pa sipoze nenpòt moun, se yon moun ki gen pwa li sipoze ye. Epi dezyèm pwen m nan, se sou, se avèk pèp ayisyen an m ap pale. Paske kòm Guy te di li, chak pèp genyen batay pou gen peyi l. Men lò m gade pèp ayisyen an, e m wè se yon pèp ki pa kanpe sou anyen. Paske pèp la jwenn de posibilite la depi yon mwa pou yo te chavire tout bagay tèt anba. Yo pa eksplwate l. E kounye la, m santi gon ti lèse ale k kòmanse ale menm nan gwoup nèg e Guy Philippe yo. Babekyou yo. Nèg yo kouman ou wè pa gen menm entansite a. E si nèg sa yo al dòmi la, m pa swete ke y al dòmi, men si nèg yo la al dòmi la, al al retounen nan pwòp biznis yo, monchè Jimmy nou la pou nou la pou lontan. E lòt pwen an, dènye pwen an, revolisyon, pa, ou mete tout bagay, revolisyon, Guy gen tout bagay nan men nèt, men gon bagay Guy manke la. Revolisyon pa fèt san lajan. Fò gen lajan pou fè revolisyon. Sitou lè w gon, lè w gon ekip solid konsa ki kanpe anfas ou. Ok, Jimmy? Wi. Se pwen pa m, mèsi. Vwala, mèsi. E moun sa yo gen kòb? E yo gen kòb. Men li pa fasil, li pa fasil. Li pa fasil. Ou konprann? E fò gen kòb. E Guy oblije la, m pa konnen si l ap tande m la, men m kwè ke li genyen, se ansyen, misye se yon militè li ye, yon militè pou lavi, e m kwè ke misye konnen sa pou l fè. E kòm m t ap tande Rebu di avan yè, Rebu di konsa, si se te li menm ki te nan plas jeneral de lame a, li t ap fè yon bagay deja li menm paske lè w nèg militè w ye, fò w pran pozisyon militè w. Ah, pa okipe l, epi e l pa t fè l depi avan li menm, li te la tout tan sa a, sa fè l pa t fè l li menm? Non, non, se bagay blan. Eben, se sa, pa okipe blofè. Li la, li te la depi sou prezidan bòn machwè l te la, li pa janm fè anyen. Kounya la, ou konprann? Antouka, mèsi anpil frè m. Pa gen pwoblèm mon frè. Nèg sa yo toujou konsa. Si se mwen ki te la m tap fè. Bon ou te la tout tan sa yo. Kisa w fè? Zanmi m salye w bonjou bon maten. Bonjou Jimmy bonjou tout ayisyen kap koute emisyon moun afè bon TV. Mesye Jimmy depi m fin wè bagay wanamèt sa kòmsi m santi m pa ta dwe kote m ye a menm ditou mesye Jimmy. E map lanse yon mesaj bay moun wanamèt. Yo genyen pèl ekstravatis la nan men yo. Pèl la ka fè anpil travay. Anpil, anpil moun paske nou pa gen leta. Si n te gen leta nan peyi a, e, e, e Abinadèl pa tap fè sa l fè la jounen jodi a. Se pou mesye yo ale kòmanse koupe wout ki antre Sendomeng lan. Koupe wout ki antre Sendomeng lan, lè n gen leta la fèt. Se wout la pou yo koupe dirèkteman nan pye pon an. Se nan pye pon an pou yo ale pou yo koupe wout la. Mèsi mesye Jimmy, pase bagay la fè m mal anpil m pa ka sipòte ankò. E m ap retounen sou ansyen prezidan Jovenel Moïse. E li te bay yon mesaj avèk Sorel Hyacinthe. E m kwè ou gen e ou genyen e bay sa a sou dosye w. Kote prezidan Jovenel te di konsa, lè m te moute a, lè m t ap travay la, se pa t lakay mwen dirèk m t al kòmanse travay pou peyi Dayiti, se lakay ou m t ale. M ta, li enpòtan pou ta repase mesaj sa, paske prezidan Jovenel te di l e ou wè yon mesye vini avè l nan emisyon lan la aswè a. Pase l pou pèp ayisyen tande mechanste e anpil ayisyen genyen lakay yo. Mèsi mesye Jimmy. Wè, men pa bliye, medam, mesye, ekstrè sa yo nou moutre w la, ebyen, pastè Moïse bò kote pa l, mesye yo pran inisyativ, pa bliye dlo an. Tout frekansite w wè Dominiken ap fè an la, se yo k ap peye sa, paske dlo an, prensipal dlo an, se Ayiti li pase, sa vle di ke nou menm nou pral bare dlo a pi wo ankò, se yo k pral gen pwoblèm. Èske w konprann? Nou, lè nou pral bare dlo a pi wo, ou pral tande yo pral vle pote plent, oh wi, Ayisyen si, Ayisyen sa, ebyen se sa k rive la. Lè n ap di w nou antre an gè an, nou antre nan gè. Wi, bonjou chè madam. Bonjou Jimmy, kòman w ye? Nou anfòm, e ou menm? Joyeuse Pâques, ça va. Wè, yè swa m reve Okap, m wè yon gwo bèf. Yon gwo bèf avèk yon gwo kòn k ap soti nan entèsepsyon, m pa konnen si se te Mori Jan Chwèl. Mwen reve se yon mechan l ye. Wi Jimmy, mesye, mesye twò mechan l ye. Li toujou ap di wi, li bezwen pou pèp ayisyen an delivre, se pa vrè. Li kanpe li di yo wi, pèp ayisyen gen pou manje wòch. Ou wè li fin avèk avèk Guy Philippe, ou wè li te vle fè konplo pou l tiye Guy Philippe. Mesye sa vrèman li pa bon non. Wè lè l gaye pay, se yon gaye pay li ye. Bon li sonje se yon gaye pay. Vòlè vagabon an. Se yon dyab li ye. Lè w reve bèf yo di se yon dyab. Se yon kap menm rele dyab sa. Se pou Maurice Jochel. Maurice Jochel gen pou l regrete sa l fè Ayisyen yo. Mèsi anpil. Mèsi anpil madanm. Mèsi anpil. Vwala, ban m di w, men sa k pase. Pou fò m ban verite a, gade. Aktyèlman, Wanament bagay yo pa fasil, oke? Bagay yo pa fasil. E menm lè moun yo vle fèmen fwontyè a, li difisil pou moun yo lòt bò a, pou yo konsome, pou yo jwenn manje, gen anpil bagay pou yo achte. Menm lè moun yo, se pa paske yo pa gen ògèy non, se pa paske moun yo pa gen fyète non, men a la minit ke w pral fèmen, sa pral vin, sa pral vin kreye yon konfli ant ti malere ak seri de boujwa ki gen kapasite pou fè bagay rantre. Men sa k te pase dènyeman. Nou wè jisteman lè yo vin kraze baryè la, se paske se yo fèmen baryè la pou malere pa rantre al pran bagay. Pandansetan, gwo oligat kowonpi yo gen gwo kamyon, yo gen gwo machandiz k ap rantre, k ap soti Sendomeng rantre. Donk, popilasyon an te vrèman an kòlè, popilasyon an di, pandan ke nou menm n ap kenbe grangou, nèg oligat yo gen gwo kamyon k ap rantre. Dayè, nou te wè yo plizyè fwa, y ap seri de machin k ap rantre, e ajan polifwon yo ap kite bagay yo pase. Donk, se sa k te vin rive ki fè ke moun yo te yon ti jan vin lèse bagay lan pase. Jodi a la, bagay yo pa fasil pou moun yo. Sa vle di ke si nou fèmen fwontyè an, gon pwoblèm grangou deja. Gen anpil moun ki malerezman se Sendomeng y al achte bagay yo. Ou konprann? Mwen gen pou m pale avèk plizyè lòt konfrè e pou m konnen egzakteman ki desizyon k ap pran, paske li pa senp jan w konprann li an, medam mesye. Li pa senp. Li pa senp jan ke nou konprann li an pou n ta jis di n ap fèmen fwontyè. Oke? Gon pwoblèm grangou, pou kounya la kanal la poko kapab bay moun yo manje nan nivo l ta dwe ba yo manje a. Se sa listwa. Zanmi m salye w. Wi Jimmy, mwen salye w e you know, bonjou. Mwen panse li lè pou nou mete Guy Philippe sou pouvwa a. Nan sans sa gen 2 bagay mwen nou ka fè. Paske gen yon swivi pou nou fè avèk medam ki te voye link lan pou nou tout reklame Guy Philippe kòm prezidan. Swivi k pou fèt lan, medam yo sipoze voye yon lòt link. Paske lè w ap gade nou gen 10 depatman nan peyi a. Nan link sa, y ap mete tout moun, si w soti Grandans oubyen Latibonit oubyen Nip whatever, w ap, moun yo ap gen pou klike sou li. Lè w klike sou awondisman pa w la. Zanmi, se moun yo pou pran lari. Tout bagay sa yo se teyori frè m. Pratik la se popilasyon k pou pran lari pwen ba, ok. Si se pa popilasyon. Wi, si se pa pèp la k pran lari, ou wè tout sa yo n ap di yo la se papye, se bagay, se blag li ye, ok, seryezman. Se blag li ye. Dezyèm pwen an, m ta pral vin sou li. So, sa se paske n ap itilize teknoloji an tou, n ap itilize de bagay, teknoloji avèk pran lari w ap pale a. Men pran lari a, e pa pou pran lari a men. Paske nou te fè yon revolisyon avèk pik, avèk pik, avèk pik. Ou wè gwo bwa yo nou te gen lontan yo? Nou pa t respekte zam oligak yo lè sa a. Nèg yo te pran pik yo, yo soti nan tout peyi a, yo antre nan palè a, yo met prezidan. M panse se 2 bagay sa yo ki pou fèt ansanm, paske mwa sa, mwa avril la pa sipoze pase pou n pa mete Guy Philippe sou pouvwa. Ok Jimmy, e sa m t ap di. Antouka, mèsi anpil. Mwen menm, pèsonèlman, medam, mesye, mwen menm m dakò avèk nou wi. Se kòm lè mwen ban nou eksplikasyon Wanament lan, pa bliye m al anba, mwen wè, m tande sa moun yo di. Ou konprann? Sa se pa sa Jimmy di non, se pa sa Jimmy swete non, m swete menm jan avèk nou pou nou ta fèmen bagay yo. Men mwen ban nou men sa moun yo di, men reyalite yo a. Pafwa nou menm tou fò n eseye mete n nan po yo wi. Men m konprann, se bon mwen menm m te menm sigjere pou nou te vini avèk de kanntenè pou n te bloke, m te di yo sa. Zanmi ok dènye apèl m salye w. Wi Jimmy bonjou Jimmy bonjou. Bonjou bonjou. E mèsi pou bèl travay sa wap fè Jimmy toujou nou toujou felisite w e san ou menm nou pap dòmi e nap toujou rete trè veyatif Jimmy banm di w banm di w Jimmy. Wi nap tande w ou mèt pale wi. Ok dakò. Banm di w bagay, si tout fwa nou pa bloke Jimmy pon an, malerezman se vre nap soufri, nap gen ti pwoblèm men yo menm osi yo pa gen pwoblèm osi. Se vre. Dezyèm bagay Jimmy, e ou wè pwoblèm manifestasyon nap pale nap pale, se pa pèp la, se pa lari an mesye yo pèp la pa ta pran non. Men si w wè w gade byen la reyalite nèg yo mete polisye yo anfas pèp la a chak fwa yo sòti yo yap tire gaz sou yo yap tire sou yo mezanmi se imen nou ye yo nap nou pè nou konnen yap tire sou nou se pa pran nou pa ta pran lari a non men se paske yap tire sou nou men si yap tire sou nou mezanmi gang ap tire e se nou pèp la pa gen chwa. Pèp la pa gen chwa, se nan konplo sa nou pran, nou pran nan tout, nou pran nan bon konplo lapolis, nou pran konplo lame malerezman, prezidan nou ki mouri Jovenel, Jovenel Moïse te fè bokou defò pou mete sou pye, Jodi a, se menm sanzave sa yo, menm vakabon sa yo ki kanpe anfas nou. Ou konprann? E pran le ka, lè w pran jounalis nou yo, jounalis ki ann Ayiti yo, men mesye, si ti mesye Viv Ansanm yo pa mache sou do pye yo, si yo wè ou pa, yo pa mache sou do pye yo, nèg sa yo se yon kansè, yo te toujou yon kansè, y ap toujou yon kansè pou nou. Bon travay Jimmy. Mèsi. Mèsi anpil. Bòn fèt Pak. Bon, mezanmi, m te di dènye apèl wi. Bon la, bon, ok, ok, bon, m al an pwolongasyon. Pwolongasyon, zanmi w se dènye. Dènye, dènye. Wi, m salye w. Bon, Jimmy, m salye w, m salye tout pèp ayisyen, m di nou kouraj, men Jimmy, gon bagay ou di la ki yon jan enkyete m, paske si nou menm dyaspora nou fè efò ap voye kòb. M tande w lwen, frè m, m tande w lwen, eseye jere son an pou nou. Ok, ann jere son. Ok, ann ale non, ann ale. Ok, li bon? Ou santi l bon kounye a? Bon, li mye, wi, ann ale. Ok. Si nou menm dyaspora nou fè efò, n ap òganize pou nou voye kòb, m panse ke moun Wanament yo dwe òganize yo pou yo wè kisa y ap fè entelijamman, si pou yo fèmen fwontyè a. Wè, men nou pral pale, nou pral pale avèk pastè Moïse pou m konnen. Li two to, li two to pou nou di kwakseswa. Paske si Benader, si Abinader fèmen l, l ap fè, l ap oblije fèmen. Èske ou konprann? Wi, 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 wi. Ou konprann? Fò nou pran tout prekosyon. Fò n pale avèk moun yo lòt bò a. Se yo ki gen dènye mo a. Moun yo, fò n òganize nou paske 10 depatman peyi a genyen. Sa nou ka achte nan lòt depatman yo, n ap wè kiman nou ka pote yo ba yo pou yo ravitaye. Paske nou pa ka kite Abinader ap met pye sou kou nou konsa pou n ap di manje. Non, bon ki manje y ap ba nou? Manje yo pwazone. Se sa. Ebyen nou pral fè yo tiye nou. Se pou nou kòmanse wè kisa nou achte lòt bò a, kisa nou ka achte nan lòt depatman ki gen Ayiti yo, pou nou fè moun yo fè kòb yo, ki lòt peyi nou ka jwenn relasyon avè yo. Nou pa oblije tèt bese non, paske lemond gran wi la. Non, mwen m dakò, m dakò a 100 pou 100 frè m, m dakò a 500 pou 100. M pa vle n ap gade Dominiken pa, se pa sèl Dominiken ki sou latè. Gen anpil lòt peyi ki tou pre nou. Nou kapab fè afè, se sa egzakteman. Ou konprann? N ap òganize nou, pale a moun yo pou nou wè ki repons n ap bay definitivman pou nou retire kò nou nan pwoblèm sa, pou timoun yo sispann mouri, pou yo nou sispann imilye tou paske toutotan nou anba zèl Abinader konsa la, pa gen moun k ap pran nou oserye. Antouka, mèsi, kite m ale frè m, mèsi anpil, mèsi anpil. Ben wi, se te yon plezi. Vwala, vwala, m dezole m p ap kapab pran lòt apèl, e koute, ben jan nou di l, se si sèten, fòk nou pale avèk moun Wanament yo pou n konnen egzakteman ki desizyon ke yo menm yo vle pran, e pou n konnen, paske nou menm nou pa ka al pli vit ke yo. Se vrèman se moun Wanament ki ap viv sitiyasyon an, m panse fò nou fè yon ti pale avèk yo, pi a se moman la, e zanmi an di Jimmy pa kriye, non, nou p ap janm kriye, kriye pou sa, pa gen bagay konsa, okontrè. Non, tande byen, lè nou pale w de bagay dlo an, Pastè Moïse gentan bay solisyon, Pastè Moïse di ke yo menm yo pral koupe dlo a pi wo tou. Sa vle di ke pa, pèp, se nan batay nou ye medam mesye, nou an gè. Ou an gè avèk la Repiblik Dominikèn, ou an gè avèk oligat kowonpi la, ou an gè avèk Core Group, n ap venk tout medam mesye, n ap bat yo. Se youn nan rezon ki fè nou di nou pa ka nan kòmsi e ap divize ant nou menm, nou pa ka kòmsi youn ap tire wòch sou lòt. Kounye a la se moman pou nou met tèt nou ansanm, pou nou sòti e ganyan dan listwa. Se senp wi. Vwala, mwen di tout moun bon maten, n ap raple w ke wi efektivman medam mesye, ebyen wi gen yon elikoptè ki touche pa bal, yon elikoptè swadizan fransè ki touche pa bal, epi nou di l Guy Philippe, monchè degaje w pran responsabilite w, pran responsabilite w mete granmoun sou ou, kanpe avèk ekip ou, paske la jodi a la, nan konplo nou wè peyi Dayiti pran la, monchè ou se youn nan sèl grenn 4 ki kapab retire Ayiti nan sa l ye la. Mèsi anpil, a pli ta medam mesye, bon maten epi bon dimanch Pak. Ki kraze lame Dayiti, ki li vann siman Dayiti, ki livre tout bagay peyi a gen asko bay blan. Ebyen, Prezidan Aristide se li menm ki kòmanse ak gang, ki kraze lame Dayiti, ki vann minotri, vann siman Dayiti, ki vann teleko, ki livre tout bagay peyi a gen asko bay blan. Ebyen, yo di a nan konsèy la, Lavalas gen nèg pa l. Martelly yo nonmen non l kòm gang, kòm dilè dwòg, kòm mechan. Martelly voye nèg pa l nan konsèy la. Men sa sa li ye. André Michel voye nèg pa l. Nade Promo, koupe l lage l. Claude Joseph, Kameleyon voye nèg pa l. Moïse Jean Charles nèg tèt cho. Gade pwopo, koupe l lage l. C'est une honte. Ou fè moun wont Moïse Jean Charles. Fè moun wont. Moun pa ka pran w oserye ankò. Gade pwopo. Alò kounye a, pou n ta tonbe nan menm bagay, yon konsèy, li gen Lavalas, li gen PHTK, li gen Claude Joseph, li gen André Michel, li gen nèg Laurent Lamothe, li gen nèg Aristide, li gen nèg pitit Dessalines. Tout nèg sa yo se yo menm ki kraze peyi a, nou pa bezwen nèg sa yo ankò. Ke Ayisyen pran desten l an men. E Ayiti, pou Ayiti refè sifas, fò nou fè yon lòt 1803. Alo, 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 twonpèt la sone. Alo, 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 twonpèt la sone.